Bon, bonjou frè e sè, mezanmi vizitè, vizitez e vizitris, kòman vou ye? Ojodwi son lòt bagay diferan ke nap fè. Ojodwi je genyen le bon samariteuse, le bon samaritaine avè nou la. Bon, apa w di le bon samaritaine, son fanm ye? Oh non, eskize m wi, le bon samaritain, epi ou konn sa m di w lan, epi nap salye Creole Visual dèyè kamera, shout out to Creole Visual, mèsi bokou dèyè kamera la baz, appreciate it. Bon, we about to get to know le bon samaritain. Est-ce que tu peux di, pale de toi avèk lè moun? M salye tout moun, bonjou, bonswa nenpòt kote nou branche. Jodi a la nou ansanm avèk yon bon samariten ki se Mackenson Saint-Lô e mwen vrèman kontan. N ap di mèsi avèk Ila e ki. Ila li ye wi baz. Nou di mèsi avèk Ila ki te deplase e kote m ye la li kondi 2 zèdtan edmi prèske 3 zèdtan pou l vin mwen vini ban m yon entèvyou paske li apresye travay m t ap fè nan kominote ayisyèn nan. Egal mwen vrèman vrèman kontan pou m kapab e gen yon ayisyen ki apresye sa m t ap fè an Ayiti a ki kondi 2 zè de tan pou l vini pale ansanm avèk nou. Ankò, mèsi anpil, nou di w mèsi, n apresye l pou deplasman w fè a, ou konprann? Egal, tout fanatik ki la yo deja, m di nou mèsi paske m konnen n ap swiv videyo a. Wè, wè, wè. Ok, bon, sa ke je bezwen di dans le commencement ke je vrèman apresye le travail que tu ap fè. Tu konprann sa m di w lan? Paske le travail que tu ap fè est vrèman extraordinaire. Tu konprann sa m di w lan? E sa k fè je pran tout tan sa, je vini jwenn ou la pou ke je pale avè w. E on lòt bagay tou, sa se le premye fwa ke je rankontre avèk misye. Tu konprann mwen? Ou gen lontan ke w ap fè travay sa w ap fè an. Ou konprann mwen? Gen moun ki konnen w, epi ka gen moun ki pa konnen w tou. Ou konprann sa m di w lan? So, pou moun ki pa konnen yo, èske w ka di poukisa ou te kòmanse fè travay sa w ap fè an, epi depi kilè ou te kòmanse fè sa? E travay sa a, pou byen di w, se yon travay ke m ap fè lontan. An total, mwen gen 8 an, 7 mwa depi m ap fè travay la. E mwen te kòmanse fè li, m te fè li pou 2 zan. Kote m t ap fè ale vini an Ayiti. Ok. Wè sa m te di w la, kote m t ap travay, lè m gen vakans, m ale. E jan nou di w la, travay sa se yon travay ke mwen te resevwa tankou yon apèl. Pafwa lè mwen di sa, gen moun ki vrèman pa konprann, paske yo toujou e vre wè li difisil. Tankou lè se yon jèn ou yo di konsa ou resevwa yon apèl. Se lè mwen di mwen resevwa yon apèl la, se plizyè revelasyon. E lè mwen te nan high school, m te fè e sa yo rele segondè a, m te fè revelasyon an. Pa yon fwa, men plizyè fwa. Menm lè m te nan Hyde Park High School ansanm avèk sè w. Wi, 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 wi. Widlin. Widlin, Widlin. Widlin, nou konprann, avèk Youslord. Nou pwofite salye moun sa yo. E m te toujou ap fè revelasyon. E kote ke mwen te fini high school, m t ap travay pou Boston Public School avèk timoun gen pwoblèm mantal. M te tankou yon para anndan lekòl la avèk e pwofesè yo e m te nan school bus la tou. Kote ke mwen vin te fè apre, m kwè apre 8 an travay pou Boston Public School, m te vin pran desizyon e atravè revelasyon sa yo. Revelasyon m t ap fè yo se wè m wè m toujou Ayiti, m ap ede malere, e m wè m ap vole, e m toujou pa ka konprann revelasyon. E m fè l, m fè l, m fè l, m fè l, e m te vin konprann nan fason pa m, Bondye te vle m al ede moun an Ayiti. Kote m te kite travay mwen, apatman m, machin mwen, m t ale an Ayiti pou m te ka al ede moun sa yo k ap soufri. E mwen kapab di w se yon travay ki vrèman, vrèman, vrèman espesyal. E se yon travay ki anpil Ayisyen pa t apresye. E lè m kòmanse fè travay sa, gen moun ki di konsa ke, a, se yon vòlè l ye, li bezwen depite, li bezwen senatè, gen ki di se depòte misye ye. Bon, aprè yon nonb de tan, e gen anpil Ayisyen ki vin kòmanse konprann travay la. Ou konprann, anpil Ayisyen vin konprann travay la. E travay pa m nan vin moutre ke ou pa bezwen yon depite, ou pa bezwen yon senatè pou kapab ede Ayisyen k ap soufri. Wè, wè, wè. Epi pou moun ki t ap di li se depòte a, se nan Springfield, Massachusetts nou ye la. Ou konprann sa m di w la? Depòte yo pa ka vin la. Se nan Amerika nou ye la, ok? But wè, bon, travay ou fè an, man, se yon travay ki vrèman espesyal. M poko jamè wè yon moun ki fèt sa w ap fè an. Ou konprann sa m di w la? So, depi lontan lè m te wè sa w ap fè an, mwen di, wow, like, ou vrèman dedicate pou fè sa w fè an, ou vrèman gon bon kè. Ou konprann mwen? Travay w ap fè an, m pa menm wè prezidan Ayiti yo ap fè kalite travay sa yo. Ou konprann sa m di w lan? Epi, so, an Ayiti, moun yo pa ankadre sa, kòmsi, kijan moun yo resevwa w? Bon, pou byen di w, nou konnen ke nan entèvyou sa, gen anpil moun ki pral fache. E tanperaman m pa moun yo deja konnen ke m pa vrèman kè sa moun panse. Ou konprann? Mwen menm tou, mwen menm. Mwen konsa m ye, mwen. Mwen pa kè, paske nou konnen entèvyou sa w ap fè a la, lè l fin fèt, gen dwa gen Ayisyen ki pran yon ti pati. kote m di yon pawòl, yo koupe l, yo mete nan plizyè paj pou yo ka di konsa ke m ap pale mal de Ayiti, e m pa kè vrèman de sa. E kesyon ou te poze a pou nou, reprann pou nou, pou nou ka reponn moun yo klè. Wi, kijan ou te resevwa, èske moun ann Ayiti yo ankadre sa w ap fè an? Paske mwen menm, m pa konnen yon moun k ap viv ann Amerika pou l kite lavi l ann Amerika ki al ede moun ann Ayiti, pou l kite tout lavi l ann Amerika pou l al ede moun ann Ayiti. Like I'm saying, usually moun pa menm anvi tounen back ann Ayiti. Konprann sa m di w lan? So, sa w fè an jis, yo, enkwayab, man. So, kijan moun yo apresye sa? Bon, pou byen di w, e, moun, ann di konsa ke 98 pousan Ayisyen pa janm apresye sa k bon. E ou kapab swiv sou Facebook la jounen jodi a la. E si se pa yon videyo kote w ap gouwe toutouni, se pa yon videyo kote w ap di betiz, se pa yon videyo kote w ap denigre, yon videyo kote w ap denigre yon Ayisyen, Ayisyen p ap sipòte w. E li te pran m tan e pou kèk moun Etazini te apresye travay la, oubyen moun ki lòt bò dlo, jan w di dyaspora, Brezil, Chili, nenpòt kote. Ou konprann? E nou pa bliye salye Ti Nèg Andeyò sou track sa. Ti Nèg Andeyò, respè pou ou. E moun k ap viv Chili ki vrèman sipòte nou. E li te pran tan, jan nou di w la. Lè m kòmanse fè travay la, pou moun e dyaspora yo, li pa fè sans pou yon Ayisyen, jèn Ayisyen annik kite vil Etazini, san l pa yon depòte pou l annik al Ayiti pou l kòmanse ede moun. Gen ki te konn di m vòlè, gen ki di m bezwen depite, gen ki di m bezwen senatè, gen ki di m bezwen prezidan, gen youn ki di jan m di w la yo di e depòte m ye. Men, premye ane m soufri nan travay la, anpil kritik. Twazyèm ane m ka, se sèl sou, ann di sou katriyèm ane a, kote m gen Ayisyen ki te konn joure manman m. Ayisyen ki te konn joure manman m, ou konprann, di m vòlò, ou konprann. Men apre sa yo, kèk Ayisyen vin konvèti, ki di monchè, w ap fè yon bon travay. Pou moun ann Ayiti yo, yo menm, e li vrèman difisil. Paske se moun m ap ede ann Ayiti yo sèlman, lè w ede yon moun ann Ayiti, li kontan pandan w ede l la. Men moun ki mande w èd ou pa ede yo, se moun sa yo ankò ki fasil tounen kont ou. E jan m di w la, so, m pa t janm gade tankou Wilay, m pa t janm gade tankou travay m ap fè a, tankou m ap fè l pou Ayisyen. Mwen tankou, se, jan m resevwa yon revelasyon, mwen se Bondye ki te ban m revelasyon, m t al ede moun, m toujou panse nan fason pa m, Ilay. Lè mwen ede yon Ayisyen k ap soufri, se Jezi Kris mwen ede. Lè m ede yon Ayisyen ki grangou, se tèt pa m mwen ede. Paske m toujou kwè ke lè w fè byen, se byen w ap rekòlte. Egal, si m te panse lè m t al Ayiti a travay m t ap fè a kote m te di ke se m pral ede Ayisyen, m pa t ap janm fè l. Paske li difisil pou w ede Ayisyen. Paske lè w ede Ayisyen, se mal li toujou. Ou konprann li toujou, tankou yo toujou di w, lè w fè byen se frèt. Ou konprann sa m vle di w la? E mwen m te vin avèk yon slogan, mwen te di konsa ke, se mwen ki te ekri pawòl sa, mwen di kwa ke, si fè byen se frèt, m ap fè tout lavi m ap pran baton. Sa vle di ke mwen p ap janm sispann fè byen. Ou konprann? Egal, li te vrèman difisil, jan nou di w la. Pou n konkli, konklizyon, li te vrèman difisil, e avèk kesyon sa a, jan w di a la, li te vrèman, vrèman difisil pou Ayisyen asepte yon bagay ki bon. Ok, ok. Paske w ap viv nan, w ap viv nan tankou Ayiti, w ap viv, ou t ale nan yon peyi kote moun, lè w ba yon kiyè diri, se senatè, ou pral poze, ou pral poze, ou pral poze tankou, ou pral ale nan eleksyon pou depite, senatè, majistra, sa vle di mwen menm, m chanje bagay yo. M di w la, m chanje bagay yo. Li te vrèman difisil, but nou gen kèk grenn Ayisyen ki nan Etazini, lè yo vin wè se yon bagay seye m ap fè, yo vin sipòte travay la, te mèt avèk yon 40, yon 50, yon 100 dola, sa yo te kapab, ki vin sipòte jounen jodi a la, nou ka di, nou pa ka di tout Ayisyen, men nou gen yon nonb de milyon Ayisyen ki vin gen respè e ki vin fòse apresye travay la, fòse akeyi travay la, men pa vrèman. Pa vrèman, ok. Ok, bon, pandan w t ap fè tout travay sa yo, e medya yo ann Ayiti, yo pa kòmsi rele w pou yo fè entèvyou avè w, pou yo ede w spread mouvman ke w ap fè an, bon mouvman ke w ap fè an, paske m konnen moun ann Ayiti medya yo konn ap rele yon pakèt moun k ap fè yon pakèt zagribay, fè entèvyou avè yo, fè sesi, fè sela. Yo pa. Yo pa rele. Paske lè w ap gade m te di sa tankou, mwen m jan m di w la mwen tout sa m di m ap di l. M pa pou l di m pral kenbe yon bagay. M ap di tout sa m di yo. Tankou lè w gade medya Ayiti, nou pa vrèman gon medya. Nou gon medya e se lajan ki vrèman medya. Se lè w bay lajan, se lè w gen tit, se lè w gen non, ou konprann, yo vrèman rele w. Paske lè w gade yon peyi tankou Ayiti pou w wè, e depi w fè yon malpwòpte, e medya bezwen. Tankou w ap wè pa egzanp krèk koko e vini, ou wè m vle di w la, l ap annik fè stil tout Ayisyen renmen l. M renmen krèk koko. Ayisyen an, pifò Ayisyen se, m p ap di, m p ap di malpwòpte non. Saloprez. Salopriz. Ou wè sa m vle di w la, se salopriz yo sipòte. Sa vle di, ou wè sa m vle di w la paske se yon reyalite li ye paske depi, lè w imajine pou yon moun tankou Polky gen chans l ale nan Carel. Wi. Ou wè sa m vle di w la, ou wè, se pa di m di moun sa yo pa bon, yo se moun tou. But poukisa jan moun sa yo sipòte moun sa yo. Epi yo pa sipòte. Epi yo pa sipòte yon moun k ap ede malere, k ap ede malere, moun k ap soufri. E pafwa gen moun ki di konsa ke si se yon travay Bondye w ap fè, poukisa w bezwen? Non, se nòmal paske ke lè moun ki nan medya yo, yo te ba yo yon chans. Lè yon moun nan medya tankou yon moun tankou ki nan medya, m pa pral site non yo, nenpòt nan yo menm, yo fè yon entèvyou avè m. Moun k ap swiv yo kounye a pral di, oh, apa entèl fè yon entèvyou ak entèl, nou ka ba yon donasyon. Se poutèt sa nou konn mande pou medya antre. Men lè w di l, anpil moun di, oh, si w ap fè yon travay pou Bondye, sesi, sela. Jan nou di la, Ayiti pa vrèman gen medya. Lè w gade nèg sa tankou Carel, Rigolo, Laplanta, ou wè m te di w la, e pakèt nèg sa yo, nèg sa yo pa kanpe sou anyen. E nèg sa yo pa renmen malere vre, yo pa renmen malerèz vre. E jan w wè tankou sa k ap pase nan peyi a, menm atis yo, se pòch yo yo konnen. Menm atis yo, lè w ap fè yon bagay, se kòb yo pran, yo voye pi devan. Egal, se pèp la ki vrèman k ap soufri. Wè sa w di an, sa w di an, m dakò a sa w di an, paske gen anpil atis k ap pran pòz ke yo renmen fanatik yo, yo renmen pèp lan, but se menm yo menm k ap di pèp lan, k ap di fanatik yo ki kleren pou y al bwè, k ap di fanatik yo ki sigarèt pou y al fimen. Ou konprann sa m di w lan? Tandiske yo konnen kalite bagay sa yo ap tiye moun, epi menm atis sa yo ap bay moun yo krèm pou yo douko kò yo, tiye mantalite yo, ba yo skin cancer, tout bagay sa yo, fè moun yo rayi tèt yo, pi plis ke jan yo rayi tèt yo an deja. Tu konprann sa m di w lan? So non, anpil nan atis ayisyen yo, se sou chawa yo kanpe. Wi, pi fò atis ayisyen yo, jan nou di w la, pi fò pèp ayisyen se yon pèp ki devan dèyè. Jan nou di l la, yo di an anglè, most Haitian are backwards. Tankou w wè si pa egzanp, ou renmen ayisyen, wi, ou renmen ayisyen, l ap ba ou hate, l ap rayi w an retou. Men si w rayi ayisyen, l ap ba ou lanmou an retou. Ou sa m vle di w la, e ou gade jan nou gon pakèt moun ki sou medya, e menm se sou Facebook ou wè pakèt zen sou Facebook, moun sa yo pa motive pyès moun vrèman. Se tèt pa yo sèlman yo konnen. E yo pa sousye de malere tout bon vre. Ou wè sa m vle di w la, so, egal, nou pa vrèman, vrèman di, nou pa gen medya. Paske medya sa yo, se de medya ki lave, kote de medya ou bay yon monnen la, se, tankou m ta di w, pi fò, men, nou pa vrèman gen medya, men de twa grenn medya yo, se de seri de moun ki achte figi. Tankou, si pa egzanp, se te Ale Larivière, yon egzanp, ki te pran yon timoun, oubyen Izolan, paske yo konnen l, se lè w se lè w se yon atis ayisyen ankadre w. Ou wè m te di w la, se lè yo konnen w atis, ou ka ba yo yon plezi, ou ka fè yo gou, ou ka fè yon bagay. Se konsa ayisyen ye, ayisyen pa vrèman sipòte sa k bon. Se chawa, fò, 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 se sa salopri a pou ba yo, epi lè sa y ap renmen w, lè sa y ap apresye w. Ou konprann? Ok, bon. Mwen menm, pou kalite travay ke ou fè, mwen menm, jan m konn ap di yo sipoze mete m, m konn ap di yo sipoze mete m nan liv istwa Dayiti an, men ou menm vrèman, non sèlman yo sipoze mete m nan liv istwa Dayiti an, yo sipoze mete w nan liv istwa Dayiti an, yo sipoze fè yon stati w an Ayiti baz. Tonnè me boule wi baz. Non w ap ri but m serye baz. Paske menn, menm prezidan pa fè sa w ap fè an non menn. Ou konprann sa m di w lan? Menm prezidan pa fè sa kalite travay w ap fè yo baz. Like wap mache chache moun ki bagay sesi ranje yo bay fè kay pou moun fè ba yo komès ba yo bagay pou yo fè man fè life yo better man ou konprann sa m di w lan m wè tout travay sa yo baz ou konprann mwen e m apresye kalite travay sa yo baz ou konprann mwen e sak fè mwen m kanpe dèyè w baz ou konprann mwen m kanpe avèk travay sa wap fè an but nan tout travay ke ou fè yo right nan tout moun ou ede yo kiyès nan yo ki pi touche w? E, pou byen di w, la e tankou travay m fè a, an Ayiti a, m gon, m ede anpil moun atravè de dyaspora yo. Wi, m wè sa. Atravè de dyaspora yo ki bay sipò, jan yo kapab, e sa moun ki, tout, nan tout sans moun ede, e nou kapab di w ke nou ede anpil moun. Tankou, ou wè sa ou pa ta panse ki dwòl li la. Mwen ede plis moun ou pa wè ke sa w wè. That's crazy. Pou reponn kesyon nan pi byen, m pa bliye, m ap eseye fè yon ti elaji. E m te kòmanse travay la 2 zan de sa. Moun pa t konnen l. Pandan moun pa konn travay la, anpi mwen menm, lè mwen ale, tankou m te isi, ou konnen m te travay pou Boston Public School, e lekòl piblik de Boston. Lè lekòl fèmen an jen, m al Ayiti, m vin nèt an septanm pou m ka vin travay. So m fè 2 mwa ap ede moun. So chak tan m toujou ale vini, ale vini, ale pandan 2 zan, m di moun ou konnen m ap ede anpil Ayisyen an Ayiti. Gen anpil Ayisyen ki di konsa ke, ban m prèv. M di konsa ke, bon m di w m ap ede moun. Gen yon pakèt moun konn sa yo di, yo di konsa ke, w ap ede moun lè fini ou pa ka bay prèv. A manti w ap bay. Se sa k fè kounye a la, rès 6 an 7 mwa, ki vin total 8 an 7 mwa, mwen vin bay prèv. Paske lè w di w ap ede moun, Ayisyen bezwen prèv. Kou w bay prèv, y ap di sa w bay a men dwat, men goch pa sipoze konnen l. Wi, moun yo ranse, tonnè boule m, redi sa ankò. Moun yo ranse anpil wi baz, tonnè kraze m. Yo pa konn sa yo vle. Paske lè w gade vre, gen moun ki bay yon donasyon. Wi. Moun nan bay donasyon 50 dola, li tou prè a rele w vòlè, paske l bay donasyon 50 dola. So kounye a, lè moun nan bay 50 dola, kounye a m oblije gon, m pa gen chwa, paske si se pa kòb pa m, se yon moun ki bay yon kòb. M oblije bay prèv. So, kounye a la, lè w bay prèv, menm Ayisyen yo di konsa ke poukisa w ap avili moun, poukisa, pandansetan ke yo menm yo p ap ede l. Yo p ap ede moun k ap soufri yo. Ou konprann? Yo p ap ede moun k ap soufri yo, but y ap enpoze ou menm k ap ede yo, ede yo. So, jan nou di la, se yon pèp ki vrèman devan dèyè. Se yon pèp ki vrèman devan dèyè. Non, moun yo devan dèyè anpil vre. Ou te di, pa bliye yon kesyon ou te poze ki trè enpòtan. Ou di ki travay, e youn nan, tankou travay ki plis make m. Yeah, yeah, ki plis make w, ki plis touche w. Bon, ki plis touche m. M gen anpil. M gen 2 m ap bay. M gen youn moun konnen, m gen youn moun pa konnen. Ok. E mwen gen yon jèn gason, misye rele Hope. Misye, m te kontre misye anba yon machin. Pipi twalèt sou li. M kwè l te fè prèske 6 a 7 mwa anba machin nan. Li tèlman, tèlman anba machin nan ye la, li konnen l bese, li vin, pye a vin tankou m ta di w, tankou m ta di tout, li vin tankou, li vin tankou tou kokobe. Tankou tou paralize, paske lè l ap mache tèlman l chita sou pye a. M te pran misye, m poste misye sou Facebook, m ba l manje, m poste foto a, m mande si gon moun ki konnen l pa jwenn fanmi m. E misye te tèlman gen move zodè, ilay, lè m di w sa, misye te gen bèt nan tèt li ki kale. Bèt kale nan tèt li. So, misye te gen twalèt sou li, misye tankou m ta di w, tout pandan 6 mwa, twalèt, dyare, tout yo, tout rete sou misye. Anpi, M tèlman pa ka pran odè misye, m ba misye yon kòd kenbe nan men. Pandan l kenbe kòd la, epi l ap bese konsa, epi m kenbe kòd la, m ale nan yon rivyè avèk misye. Lè m rive nan rivyè avèk misye, m oblije fè misye fè inèdtan, Ilay, nan dlo a tranpe pou twalèt yo ki sèch la ka sòti sou li. Kounye a fini, m benyen misye, Ilay. Lè m fin benyen misye, byen benyen, fè cheve misye. M mennen misye lopital, misye pa t ka mache, misye vin dwat. M panse ke w ap montre moun yo foto sa. Non, m ap montre moun yo foto an. Ok, misye vin dwat. Men, misye vin dwat apre sa, nou vin mete misye vin gwosi ankò, mete vès sou li, misye vin nòmal. Sa ki te tris, misye te vini, on lè, misye te vin fanmi m rete ansanm avè m, on lè misye ap, misye dòmi, misye pa leve. So, lè misye mouri, Eli, m te bay misye yon non ki rele Espwa, ki se Hope. Lè misye vin mouri, gen anpil moun ki di, Mackenson, ou ede jenn gason sa tout fason w kapab. Jete kò a nan fatra. Jete l paske w gentan ede l. M di non. M p ap jete l, m ap ba l antèman paske se yon manman ki te pouse l. Paske si m ta mouri, m pa ta vle yo jete m nan fatra. Ebyen, m te ba misye yon antèman, prè de 20 mil dola ayisyen. Ou konprann, 20 mil dola ayisyen, jan nou di w la, antere misye, ba misye kav, ou wè m te di w la, ekri rest in peace, ou konprann, repoze an pè, Hope. So, ki vrèman, tankou m ta di w, apre sa, lòt bagay ki te touche m, e jan mwen di w la, gen anpil, bon, de sa yo make m, m ap eseye fè li rapid. M te gen yon lè, Eli, m ap, mwen moute, lide m di m moute yon mòn. M t ap fè yon ti spò, epi m ap mache. Lè m moute nan tèt mòn nan, pandan m ale, m ap tounen, m tande yon dam k ap kriye, Eli, k ap kriye. Dam nan di, woy, anmrey, anmrey, Bondye, m pa prale konsa, anmrey. Dam nan ap kriye. Lè m wè dam nan ap kriye, Eli, ou konn tande lè yon moun ap kriye, Eli, e pa kriye, se anndan l k ap rele a. Paske ou konn tande lè moun ap rele anmre, men se anndan l santi k ap tranble a. M al bò kote dam nan, Eli, m wè dam nan avèk de ti pitit bò kote l, m wè l ap kriye, ap rele anmwe. M di, kisa w genyen, madam? Li di l pa ka pale avè m. Li di se Bondye ki konnen l. E Bondye ki ka ede l. M di kon a ke wi m konnen Bondye ka ede w, men Bondye ka itilize yon moun pou ede w. Lè m prale, dam nan di m, m di w p ap di m sa w genyen an? Li di m ap di w. M di sa w, kisa w genyen? Li di konsa ke li te avèk yon sè l, avèk de pitit, sè a mete l deyò. Li pa gen kote pou l dòmi. Li vin sou mòn nan, l ap rele pou Bondye kapab reponn li. Epi m mande, konbyen kòb pou w fè m yon chanm kay? Dam nan di 5000 dola ayisyen. Lè m Ayiti, kounye a m pa Ayiti m ka di sa kounye a. Lè m Ayiti, m toujou gon pakèt kòb sou mwen. Kounye a m pa Ayiti m ka di sa. M toujou gen, m toujou gen gon ti kòb sou mwen. M te gon moun ki te voye yon kòb, m kwè m te gen prèske 7, 7000 dola ayisyen sou mwen. M rale 5000 dola ayisyen, m bay dam nan. Dam nan sezi! Li sezi paske m rale, m di, men madam, an fè m yon chanm kay. Dam nan tèlman l rete sezi lè l rele m di mesye mesye ban m di w mèsi m di w pa m di pa di m mèsi di Bondye mèsi ou konprann so sa se de bagay ki ki anpil ou konprann gen anpil la toujou but de bagay sa yo pou nou fè li kout de bagay sa yo de bagay ki vrèman make m. Wè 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 sa se bon travay sa men sa se vrèman bon travay that's deep that's really deep. Yon lòt kesyon ke je vle poze w se kisa ki ta enspire de fè le travay ke tu ap fè? Bon e m ap eseye fè l kout. Antanke yon timoun, tankou, ki grandi lakay bèlmè, e mwen fè prèske, ann di m fè 8 an, sa yo rele, e restavèk la, m t ap grandi lakay bèlmè. Sa vle di tu étais un restavèk? Wi, ou kapab di sa nan yon sans. Ou kapab di sa nan yon sans. E kote ke mwen konnen doulè, m konnen soufrans. Ou konprann, kote ke gen moun lè yo te an Ayiti, yo gen posiblite kote ke yo te kapab prete yon mayo nan men moun. Yo te kapab prete yon tenis nan men moun. Men mwen, m pa t menm gen chans, m pa t menm gen moun ki te ka prete m. Sa vle di m vrèman soufri. M vrèman soufri. Pou m fè li vrèman byen kout, e pou m di yon ti bagay de lavi m, mwen menm, papa m ale Pòtoprens, papa m kontre manman m. Pandan l kontre manman m, li di manman m konsa ke, e ba manman m pawòl, li fè manman m konnen ke li pa gen madanm. Tande byen wi la. Misye di manman m li pa gen madanm, li pa gen pitit. Epi li gentan gen 5 pitit. So, papa m bay manman m manti. Egal lè manman m pran nan manti a, manman m menm, papa m menm vin gwo vant manman m. Se konsa manman m vin gwo, se konsa manman m vin fè, manman m vin gwo vant mwen. Lè manman m vin gwo vant mwen, anpi papa m li menm se nèt aprè sa kounye a la, e manman m vin konnen ke papa m gen madanm avèk pitit. Imajine w Ilay, sa ap fè manman m mal. Paske li panse ke se gason sa ki t ap yon gason rèv li, ou konprann? Anpi gason sa ki di li lakay papa l, pandan se tan l te gentan gen madanm avèk 5 pitit. Se konsa mwen vin fèt, mwen fèt nan Boston, Site Solèy. Kounye a nou nan Boston, Massachusetts, Boston, Springfield nou ye la. Mwen fèt nan yon kote, yo, èske w te konn sa Ilay? Ou pa t konn sa non? Ki bagay? On gon Boston an Ayiti tou. M pa t konn sa non. Tonnè me boule, m sezi wi. M panse se blag misye ap fè wi. Non, e pa blag. Gon Boston. Boston, Site Solèy. Mwen fèt nan Boston, ou wè Bondye fidèl. Mwen fèt nan Boston, Site Solèy. Kounye a mwen vin nan Boston, United States. Yeah, yeah, yeah. Ou konprann? Egal, m fèt Site Solèy, lè mwen fèt, jan m di w la, anpil soufrans. A laj, m kwè a laj de 7 an, papa m vin ba manman m pawòl, papa m pran m nan men manman m, li fè m al rete avèk bèlmè m, ki se madanm ni. Se lè sa m pase tout mizè sa yo. M pase anpil tribilasyon, m pase anpil soufrans lakay bèlmè. M fè 8 an restavèk. Kote ke m te tèlman grangou Ilay, m konn ap chèche chabon dife. Ou pa konn chabon dife? Chabon dife? Chabon dife. Kòmsi moun k ap vann chabon. Moun chabon, wi, chabon sa yo. M te konn manje chabon sa yo pou grangou. M te konn manje moso wòch nan lari, m konn manje moso kann. M te konn al fè visye, veye manje lakay moun. Tankou kote ke m te meprize, m pa t tankou santi ke gen yon avni pou mwen. M p ap menm ba w manti, m konn joure manman Bondye. M konn vle tankou tiye tèt mwen bwè klowòks. Paske m te konnen ke pa gen lavi pou mwen, pa gen, ou konprann? M konnen pase papa m Etazini, manman m Pòtoprens, epi men mwen menm lakay bèlmè m a tout pitit li yo. So bèlmè m nan toujou ap joure m, djòl kochon, gade figi w, sa w vo. Jiskaske lè m vin Etazini, m pa t menm ka di yon fi m renmen fi a. M pa t ka file pyès fi paske m te konnen nan tèt pa m, m te yon kochon. Se sa bèlmè m nan te fè m konnen. Wi, li te fè w gon low self esteem. Low self esteem. So se yon bagay, till this day la, gen defwa m konn ap dòmi, m konn wè bèlmè m nan ap fè m pase mizè. Traumatize. Yeah, Ou konprann? Traumatizing for real. So, m fè 8 an restavèk kote ke mwen soufri. Se soufrans sa yo tou Ilay, lè Bondye vin ban m revelasyon, m te di Ilay, m p ap ba w manti, m te di lè m grandi m t ap achte yon zam, m t ap tiye bèlmè m nan a tout pitit li yo. Paske tèlman fè m pase mizè. Lè m di w de se de mizè kote ke y ap kale m, pran kilòt sal, foure nan bouch mwen. Kale m. Pran patat cho, fèmen nan bouch mwen. M konn ap jwe foutbòl avèk frè m yo. Yo mete m nan ekip la, lè m fè yon move pas, yo ban m zoklo. Mitan tèt mwen te fè yon tou. Yo. M te panse ke pa t gen lavi pou mwen. Bon, sa leta di nan sa lè konsa? Ayiti pa gen leta. Ayiti pa gen leta. Ayiti pa gen leta. Ayiti pa gen leta. So, egal mwen soufri anpil, mwen soufri anpil. Egal, se soufrans sa yo pou mwen. Lè Bondye ban m revelasyon ki vin yon motivasyon. Sa ke lè m al Ayiti, m gen anpil timoun mwen retire nan restavèk. Anpil timoun mwen menm mwen retire nan restavèk. M konnen k ap soufri yon kote, m ale m ede timoun sa, m met timoun sa lekòl. Egal, lè m t ap grandi, li te vrèman difisil pou mwen. E se youn nan bagay tou apre revelasyon m vin jwenn, pou m al fè travay la, sa yo ki plis enspire m. Paske ou toujou wè se blan k ap ede timoun ann Ayiti. E li te about time pou nou yon grenn Ayisyen parèy nou. Menm si m pa gen respè devan Ayisyen, men li te toujou enpòtan pou mwen, m ap tande w wi. Ok, bon, yeah, ou di yon bagay ki enpòtan la, ou di se blan konn ap ede timoun ann Ayiti yo, pa vre? An sa anpil Ayisyen pa konnen, blan yo konn ap pran pòz y ap ede timoun nwa yo, tandiske se mal y ap fè yo tou. Wi, y ap vyole yo, men yo kenbe l sekrè ann Ayiti. Yeah, y ap vyole yo, y ap fè yon pakèt bagay ki mal. Paske lè w imajine w, Ilay, isi, nan peyi nou konnen gen anpil pedophile. Lè w lage yon nèg ann Ayiti, isi, ki kite isi, li wè li pa ka fè pedophile, li pa ka abize timoun seksyèlman. Lè l al Ayiti, se tankou l nan paradi, e tankou m ta di w, e tankou m ta di w se yon timoun yo lage nan yon bagay candy. E w konnen, Depi yon blan parèt nan tribinal an Ayiti, y ap di, an blan an se yon inosan. Bon, m konn an Ayiti m ap ede moun, moun yo di konsa ke Ayisyen pa konn ede moun, se blan ki ede moun. E tout sakrifis m fè a yo tou, Ayisyen toujou panse ke se gwo kòb m jwenn. E se pa kòb mwen jwenn, se soufrans. Mantalite esklav moun sa yo k ap detwi yo. Mantalite esklav yo k ap detwi yo, for real. Wè, bon, la avanyè la, yo fèk kenbe yon blan ki pran pòz l al nan travay misyonè, al fè travay Temwen de Jewova, kòmsi travay Bondye. Se konsa yo toujou fè l. Se konsa yo toujou fè l. Epi, li vyole yon pakèt timoun. Se konsa yo toujou fè l, men yo pa pale de sa. Ayisyen, jan nou di la, se yon nasyon ki sousou. That's crazy. Se yon nasyon achèt figi. Se konsa Ayisyen ye. E pifò Ayisyen pa aksepte m. Ou konn poukisa yo pa aksepte m pou travay sa? Paske se Ayisyen m ye. Se anpil Ayisyen di m sa. O, si w bezwen travay ou a mache, mete kèk blan ansanm avè w. Sa vle di m pa kalifye. E pifò blan yo ye la, lè y ap ede Ayisyen, yo pa konprann se nan avantaj yo ye. W ap gade Hillary Clinton, ki gen yon pakèt tan an Ayiti, w ap gade Clinton Foundation ki pran konbyen bilyon dola pou Ayisyen. Ayisyen pa pale de sa. Bon, y ap veye mwen menm antanke yon ti Ayisyen k ap ede Ayisyen k ap soufri. Actually, yeah. Actually, m te fè yon videyo de sa. M te fè yon videyo de bagay sa. M pa konn si w te wè l. Sa se bagay lontan lè m te sèlman fè videyo an anglè. Se an anglè m te fè videyo sa. But yeah, that's crazy, yo. Moun sa yo vòlè non sèlman Red Cross tou, vòlè yon pakèt kòb. Se konsa l ye, tankou, menm jan menm lè m ap fè travay an Ayiti, Ayisyen pa ban m respè m. Ayisyen pa ban m respè m menm. Yo pito vote kòb lan bay Red Cross, bay blan. Lè moun nan voye 100 dola pou yon moun, ou pran 20 dola ladan l, yo fache. Lè m pran l. Men lè yo voye l bay Red Cross, Red Cross bay pafwa 25 kòb, yo pran 75 kòb. Ou konprann sa m di w la, Red Cross pran 75 cents, yo bay sèlman 25 cents. Yo pa gen pwoblèm. Ou konprann sa m di w la, so, se konsa l ye, se konsa l ye. Ayisyen pa respekte Ayisyen parèy yo. Ayisyen, ou panse ke si se te yon blan m te ye, m t ap fè travay sa an Ayiti. Ou pa panse ke tout gwo radyo t ap rele m pou yo di gad jan yon blan gen bon kè. Tout radyo Karayib, tout bagay sa yo. Paske lè w imajine byen, m di sa, m ap di sa klè. M travay plis ke prezidan, m travay plis ke senatè, m travay plis ke depite an Ayiti. E sa se yon verite l ye. M pa kè yon moun renmen l ou pa renmen l, sa se yon reyalite. Pa gen pyès senatè, pyès depite, pyès nan vòlè sa yo ki travay menm, ki bay sèvis m bay la. Sa vle di, se jis pou montre w kijan pèp la ye. E lè w imajine w ke kouman yon moun k ap sèvi yon pèp konsa pou moun pa konnen ki byen l ap fè a. Bon, se konsa Ayisyen ye, depi se yon bagay ki bon, yo kenbe l pa anba. Men y ap leve malpwòpte, y ap leve salopri, leve anlè, se konsa Ayisyen glorifye tenten. Se konsa Ayisyen fonksyone, e sa p ap janm ka chanje. Sa se yon reyalite l ye. Sa se yon reyalite l ye. That's crazy. Epi, moun nan politik yo an Ayiti, yo p ap fè sa. Tandiske yo menm, yo plen kòb nan pouvwa, y ap pran kòb nan pouvwa, ou menm se goumen w ap goumen. Mande, Eli, se tankou m ta di w gen moun ki pa konprann Eli, kisa m fè? Se tankou m ta di w Eli, Jezi Kris ki te gen tout pouvwa l nan syèl la, li kite l, li vin pòv pou nou menm. Se menm jan mwen menm Eli. M kite Etazini. Eli, konbyen Ayisyen, ann bay verite, konbyen Ayisyen ou konnen k ap fè sa tout bon vre? K ap gen yon US passport? Yon paspò ameriken nan men l. Yon paspò ameriken, l ap kite travay li. Ou sa m vle di w la, paske mwen menm sometimes mwen chòk. Even me sometimes I'm like, man, tankou lè selfish mentality a antre nan mwen menm, m di konsa ke, sa m fè la? But lè Espri Bondye antre nan mwen menm, m wè l nòmal. But, kite yon paspò. Eli, gen Ayisyen poutèt li al Sendomeng sèlman, l al Ayiti p ap touche avèk pòv non. Gen Ayisyen ki vin Etazini avèk yon ti rezidans nan men l. Lè l al Ayiti, e tankou se Bondye l pran pòz li ye, l ap maltrete moun k ap soufri wi. So, se nòmal anpil moun pa pran men paske lè yon dyaspora kite isi, l al Ayiti, l ap kouche yon pakèt fi avèk 100 dola ameriken ki ba l 1860 dola. Li p ap dakò paske m gen yon nèg ki te di m sa, nèg la di m konsa ke, Mackenson ou desann valè dyaspora. M di poukisa? Bon nou menm lè n ale nou enpòtan, epi ou menm w ale w ap man, ou se ameriken tou, w ap manyen pye moun yo, w ap benyen moun yo. So, yo pa renmen n. Anpil nan dyaspora pa renmen Ayiti chanje, anpil nan politisyen pa renmen Ayiti chanje. Paske chanjman an p ap bon. Se nan povrete a yo fè lajan. Gen anpil dyaspora yo p ap janm renmen pou Ayiti devlope non, paske lajan, lè yo gen ti kòb nan men yo ka fè plis Ayisyen fè tenten. Wi, yo ka, gen anpil moun nan, yo ka pran avantaj sou avantaj de yo menm, paske imajine yon nèg isi, gon ti chanm kay li rete nan yon ti basement oubyen lè l pral Ayiti, l antre nan yon sòl, li pran yon 2000 dola. Apre sa, li mete kèk ti chenn, sesi sela, l al Ayiti, li kouche yon pakèt fi. E pafwa menm, annik pale avèk yon moun nan di, m ap pote yon fi pou ou, wi, so se konsa bagay la ye. So, menm nan politisyen yo tou, politisyen yo p ap dakò Ayiti chanje, paske lè toutotan gen tranblemanndetè, li pi bon pou yo. Toutotan Ayiti rete an povrete, li bon pou yo. Pandansetan ke politisyen salòp sa yo, kou yo gon maladi, yon maltèt, kote yo vini Etazini, nèg sa yo salòp anpil. Ou sa m vle di w la, but bagay sa yo p ap pale, sa k fè anpil moun. But yo p ap fè lopital nan peyi pa yo. Yo p ap fè lopital nan peyi pa yo. Yeah, e twalèt nèg sa yo manje, men yo p ap fè lopital nan peyi pa yo. Se sa m di w, men se yo k gen moun dèyè yo. Ou wè m vle di w la, se yo k gen moun dèyè yo. Se konsa Ayisyen backward, Ayisyen se malpwòpte l sipòte. Aprè ou menm k ap fè k ap kite dezèdtan, ou vin lakay mwen, dezèdtan, prèske dezèdtan 30 minit, pou vini chita ansanm avè m. Pa gen moun k ap fè sa non. Yo p ap fè l. So sa se premye entèvyou? Premye entèvyou nan 8 an, 7 mwa. That's crazy, yo. That's embarrassing, yo. Yeah, premye entèvyou. That's crazy, yo. Non, premye entèvyou. Ou wè m di w la, men pandan se tan ke lè moun k ap kraze bizi, k ap fè malpwòpte, k ap bay, se sa Ayisyen sipòte. E pandan se tan mwen menm m di w anpil Ayisyen yo rayi m. Because ou wè jan m pale, m ap di l jan l ye a. Yo pa renmen sa. Ayisyen renmen pou l ap kòmande w, tankou si nèg la ap ba w entèvyou, fò w bo pye l, fò w konprann. Epi anpil nèg sa yo tou. Gen anpil nèg sa yo tankou si pa egzanp m ba yo yon kòb, y ap ban m yon entèvyou, se lajan pou ba yo. Mwen menm m konn gen moun m ap ede. M pèdi paj mwen yon lè m bezwen ede kèk moun. Se peye m peye yon Ayisyen wi. Sou Facebook pou m itilize paj li wi. Peye m peye l 200 dola ameriken wi pa mwa wi. Lè m te fèk ap kòmanse a wi. Pou m fè live pou m ka ede moun wi. E pandan se tan kounye a imajine w m vini nan peyi a m tounen la. M kite peyi a m kite tout afè m. M vin kòmanse a zewo. M pa gen anyen, se tankou m ta di w, m bay tout mwen menm, m al mande, m vin tounen yon pòv pou moun yo, m tounen Ayiti, m al mande, fè moun derespekte m, di m betiz, but se sakrifis li ye. Sakrifis li ye. Sa terib, man. But yeah, so, mwen te wè yon bagay nan, sou Instagram kote on dam te, ou te nan, kòmsi yon ti diskisyon avèk on dam ki te eseye pran credit, yeah, pou yon bagay ke ou te fè. Ki jan dam sa rele? Dam sa rele, m kwè l rele, m pa konnen Blondine, Blondedine, m pa konnen Queen, m pa konnen vrèman. I don't know. To be honest, m pa konnen. Paske mwen, yon sèl king gen, m rele Jezi Kris mwen. Wè, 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 Queen. E m pa konnen kisa, e but, m pa gen pwoblèm ansanm avèk dam nan pou byen di w. E se jis ke anpil Ayisyen sousou, anpil Ayisyen achte figi. Wi. Anpil Ayisyen pa gen karaktè. Anpil Ayisyen, si yon Ayisyen renmen sipòte yon moun la, si Ayisyen renmen, pa egzanp, renmen w, yon Ayisyen renmen w, depi l renmen w, ou te mèt te tire m nan tèt m mouri, l ap toujou kanpe bò kote w, l ap di w inosan, paske l sipòte w. E mwen te an Ayiti, m te kontre yon jèn ti gason, m panse ke w ap pase foto a moun yo ap wè. M te kont Ayiti, gen yon jèn ti gason, pandan m ap mache, ti gason an, m sot ede timoun al lekòl, ti gason an gen yon tou anba kou l. W ap gade konsa li la, w ap gade l, w ap wè tou a, w ap gade anndan l. Konsa, l ap pale. Li pran fredi al chita atè a konsa. Kounye a la, lè m jwenn ti gason an, m di sa k pase. Li te fè yon bagay leve bò kou, nan kou l, yo koupe l, li vin pete ankò, kounye a li fè yon gwo tou anba kou ti gason an. M pran ti gason an, m achte medikaman ba li, m ba l manje. Aprè m wè bagay la vin pi grav, mwen bay kòb pou ti gason an, yon fanmi ti gason an mennen ti gason an lopital Kanj. Lè ti gason an rive Kanj, gen lòt Ayisyen ki gen bon kè ki te bay donasyon, ki ede pou nou pran swen ti gason an. Chans pou nou, doktè di konsa ke si ti gason an te fè 2 jou ap dòmi nan lari, paske nan lari li t ap dòmi, l ap pran pousyè, si l te fè 2 jou ilay, li t ap mouri. Paske jan l te ye a. Anben, ti gason an vin fè, vin mye, li vin miyò, e tou a vin geri. M fè yon foto avèk ti gason an. M fè yon foto ti gason an pou kont pa l. E dam yo rele Blondedine nan, li pran foto ti gason an. Si l te pran pa m nan, li te mete pa m nan, li te mete pa m nan avèk ti gason an, mete pa ti gason an, epi li te di kredi avèk yon bon samariten, pa t ap gen pwoblèm. But, celebrity ayisyen yo anpil nan yo se selfish, se tèt pa yo sèlman yo konnen. Li pran sèl foto ti gason an, li poste nan paj li. Poste a, poste a, poste foto a pa anyen. Li mete cash app li. Si w pa konn moun nan, poukisa pou pran foto l, youn, ou pa konnen l? Poukisa pou mete cash app w ap mande lajan, ou pa konnen l? Ebyen se lè sa. M tann plizyè fwa, plizyè fwa, plizyè fwa, gon moun ki sou Facebook k ap pale de bagay la, bagay la, yo bagay la kòmanse fè bri. Lè m kwè li ranmase prèske 6000 dola sou non ti gason an. Waw! Aprè sa, li voye 100 dola. But ou konnen m te gon moun ansanm avè mwen, telefòn nan te nan men moun nan. E pral m te gon grenn moun m te fè konfyans an Ayiti, telefòn nan men moun nan, moun nan vin asepte kòb la nan men l. Se aprè mwen m vin konnen moun nan. Ou konprann moun nan di, te gon moun ki te voye aprè moun nan di, m di apa manzè di l te voye kòb. But still, menm si pa egzanp, manzè te voye 100 dola, Poukisa ke ou pa ka bay kredi avèk yon moun k ap fè yon travay serye? Poukisa ke ou pran foto a, ou mete sèl pa l la, ou pa ka ban yon kredi? Epi kou w wè moun ap bare w, ou kouri voye 100 dola. Bon, menm si w te voye 100 dola, èske sa te ba w pèmisyon pou vòlè? Sa pa, sa pa fwòd li, sa pa rele vòlè? Sa se fraud li ye. Sa se gran lam de fraud li menm. La, so, poutèt li te voye 100 dola, pandan se tan ke l ranmase plis ke 6000 konbyen dola, men sa, bagay sa a fè, jiskaprezan la, target, anpil Ayisyen ap di kon ay pou yo trible ba l, On pakèt moun ekri m. Ou wè tout paj m gen sou Facebook, yo tagè tout nèt, yo ripòte tout nèt. Jiska prezan la, si m ap fè yon live la, m gen yon paj m gen 36 mil moun, 30, 30, 30, 38 mil moun. Se bagay pou rele l nan tribinal wi baz. Si m te isi, m t ap fè sa. Si m te isi, Si m te isi, m t ap kite l, m t ap kite l. Sa son vòl li ye, men. Son vòlèz, wi. Sa vle di. Salopreuse. E moun yo, e fon fason, pi fò fanatik li yo kont mwen. M gon pakèt moun sou Facebook se achte figi yo ye, paske pou yo menm, Ayisyen e lè w genyen yo achte figi w. On pakèt moun sou Facebook ki te konn fè live, yo te konn sipòte m byen pwòp, yo te konn di Martine ap fè on bon travay, depi lè Blondine nan yo, se pou Blondine yo pran. Yo pa wè sa fi a fè m nan non, joure m, pou jous kounya se lavi enposib. Pou jous kounya gon pakèt moun k ap rann mwen lavi enposib pou sa fi a te fè a. Bon, mwen m te jis fè live la, m di moun nan ke lavi m, travay sa se vi m li ye, m bay vi m pou li. Bon, kisa k fè ou tounen back Ozetazini? Kisa k fè, èske sa se premye fwa ou tounen back Ozetazini oswa? Non, non. Sa pa premye fwa ou tounen back Ozetazini? E pa premye fwa. M toujou tankou, paske m toujou eseye tounen tankou m strese. Ok. M fatige. Tankou pa egzanp, ou wè m vini 2, 3 jou la, ou wè ti koulè m on ti jan chanje. Lè m Ayiti, premyèman m pa gen machin. M pa gen yon gwo kay kote m ka di w. Sa vle di m toujou dèyè moto. M ap pran solèy 24 sou 24. Epi w ap ede moun. M ap ede moun. Sa vle di, m ede moun chak jou. Granm maten m leve. Ede moun. 4 è, m fè live. E 9 è, m eseye ekri moun. 3 zè di maten m leve, moun ki di ap ede pou m ekri yo. So, tankou aktyèlman ou wè m vin la, m tankou mwen egzose, tankou tout kò m ap fè m mal, paske m kontinye, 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 fatig sou fatig, fatig. So, lè m vin konsa, m vin pran ti repo. But, rezon ki fè m vin la pou byen di w verite a, se Ayiti pa safe, se youn. Lè fini ke m santi ke antanke yon jèn gason, m bay twòp, m bay enèji, m bay tout sa, e m santi ke se yon lanmò m ka jwenn nan tèt li. Paske menm moun k ap sipòte Blondine yo te di sa, yo te fè konplo pou fè fizye m ann Ayiti. Waw, waw. Sa vle di m vin tounen, sa vle di m vin konprann ke m pa regrèt sa m t ap fè a non, but tout tan sa m envesti a, m di ok, m gen 34 an, m pral gen 35 an, ban m envesti yon ti tan nan mwen menm. Ban m chache yon travay. Petèt ke m ka fòde yon fwaye, m ka fè yon bagay pou m ede tèt mwen paske m ede ase e pa t janm vrèman gen yon respè. M pa vrèman gon respè dèyè kominote ayisyèn nan. Se tann y ap tann pou m mouri pou yo ka fè grimas moute Facebook. Ye pou yo ka pran pòz se yon bon moun On bon moun te ye, ou konprann, 20 000, 30 000 moun, ou konprann, pou yo kapab, se konsa. E pou lòt kesyon w di a, tankou pou bouch mwen ki te pete a. Yeah, bouch ou ki te pete, paske m te wè yon foto sou Facebook kote te gen san, bouch ou pete, pou w tounen back. M te gade yon live ou tou. Wi. E m te an Ayiti jiskaske m te gen anpil moun ki te tankou ap eseye detwi m. E paske On bagay tou pou konprann li la, anpil moun pa konprann. Travay m fè a otomatikman li bay anpil politisyen pwoblèm. Paske, men kijan, gen moun ki di, bon, bèl travay w ap fè, ou ta sipoze apresye l. Politisyen p ap apresye travay sa. Poukisa yo p ap apresye l? Paske, lè w ap gade byen, travay m fè a, li fè politisyen parèt lèd. Lè w gade on pakèt nèg depite, senatè yo la pou ede pèp, ede moun k ap soufri yo pa fè l. Mwen menm, mwen menm m ap fè l, sa fè yo parèt lèd. Anpil. Li fè yo parèt lèd. Ou konprann? E l ta sipoze tou, paske nèg se on pakèt salòp yo ye. Mwen te anba lavil, m sote don moun, se gade m gade, kout pren anvayi m, nèg sou moto, e pakèt kout pren, pakèt kan zam nan figi m, kan zam nan bouch mwen, bouch mwen vin pete, epi gen yon nan nèg yo di ki di kwa ke, an nou tiye kaka, an nou tiye kaka. Epi lòt la di non, nou pap tiye l ann ale. Nèg yo bat mwen byen bat, bouch mwen pete. E sa pat menm vrèman fè bri menm. Ki nèg ki voye, ki moun ki voye moun sa yo dèyè w? Nou pa ka di w, nou pa ka di w paske jan nou di w la, se yon pèp lè w ap fè yo byen, se tankou se mal w ap fè yo. Se yon pèp ki devan dèyè. Nou pa di moun pa ede Ayisyen, but mwen m konnen ede Ayisyen prèske se yon tan pèdi. It's a waste of time. Kareman yo di ann tiye kaka wi. Wi, epi ban m kout zam li di ann tiye kaka, lòt la di non. So, te gen dwa ban m bal nan tèt. M te ka mouri, ou konprann, so se jan nou di la, sa yo, wi, sa yo pa pale de sa yo, ou konprann, la, jan m di w la, se yon pèp salopri, se yon pèp devan dèyè, se yon pèp k pa kanpe sou anyen, ou konprann, pa, depi w vle fè yon bagay serye nan kominote ayisyèn nan, e pandan se tan w ap di ke tout moun sa yo la k ap di ke yo vle peyi chanje, si yo te vle peyi chanje tout bon vre, poukisa yon moun k ap ede malere yo pa vle, paske se malere m reprezante, poukisa yo menm pandan se tan tout moun sa yo di w yo renmen malere, yo renmen pèp, men yo pa renmen pèp vre. Yo pa renmen pèp. E gouvènman menm yo menm tou bann bandi sa yo, yo pa vle lekòl. On moun k ap ede timoun ale lekòl, on moun k ap ede moun yo pa renmen paske lè timoun yo ale lekòl li p ap bon pou nèg sa yo. Paske lè timoun sa ale lekòl y ap edike, lè y ale lekòl lè yo ba yo on zam, y ap di al tiye moun pou 1000 goud, moun nan ap di non. So plis pèp la timoun yo pa edike, li pi bon pou yo. Plis gen siklòn yo ka vòlè, plis gen tranbleman de tè, so se konsa, se konsa. Y ap voye, y ap voye, yo konn voye timoun sa yo al fè manifestasyon tou? Yo voye jèn timoun ba yo zam, se konsa yo toujou fè l ann Ayiti. Paske m toujou di w sa, pi fò nèg ki nan gouvènman an se yon pakèt kriminèl yo ye. E m te pale sa m te di dènye fwa, ay, se pa Jovenel ki pwoblèm nan. Se sistèm nan pwoblèm nan. So, ou panse menm si Jovenel pa prezidan ankò, èske ou panse, ou pa panse Ayiti ap chanje? Ayiti pa gen chanjman pou li. Menm si Jovenel pa prezidan? Menm si Jovenel pa prezidan, paske m te di sa dènye fwa, m toujou di l. Lè w gen yon sak, ou gen yon panye mango ki pouri, ou retire yon mango pouri ladan l, ou mete yon lòt mango nèf, Mango 9 ou mete a pouri. Kisa m vle di pa sa? Lè ou gen yon prezidan avèk yon pakèt depite, senatè, tout se vòlè. Prezidan an se vòlè, se mantè. Lè w etire prezidan, ou mete yon lòt nèg, nèg la li menm se vòlè l ap vin vòlè tou. Menm si l pa ta gen lide vòlè, but a pakèt blofè sa yo. So se sistèm nan. So, mache, kraze afè moun. Paske pifò moun k al nan manifestasyon, pifò se vòlè yo ye. Paske imajine w, menm opozisyon, y ap kreye pozisyon, y ap di w nèg opozisyon yo, tout se vòlò yo ye tout, tout pa kanpe sou anyen. Paske nèg sa yo, lè y ap fè opozisyon an, yo just bezwen pou yo stab finansyèlman. Lè y ap di opozisyon, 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 e pa anyen serye y ap regle. Paske nèg sa yo k ap di opozisyon an, lè pa egzanp prezidan ale, se yon moun pa yo bezwen mete nan palman an kòm prezidan pou al vòlè kòb tou. So pa gen pyès nèg sa ki pa, wè m di w sa onètman, m pa kè sa moun k ap gade yo panse, pa gen pyès nèg sa yo ki souse pou pèp. Tout nèg opozisyon, tout nèg depite, senatè, prezidan, pyès nèg sa yo pa souse pou pèp. E menm boujwazi yo, nèg sa yo pa souse pou pèp. Pa gen youn ki souse pou pèp. E m di sa, mwen m te souse pou pèp. Paske m te moutre w jan m t ap ede malere. E pa kòb pa m. M te kòmanse travay la, m te kòmanse travay sa avèk 10 000 dola ameriken, kòb pa m. M pran nan retirement. But, nèg sa yo, atis yo tou, raman pou jwenn yon atis vrèman. Ou pa ka di tout non, bon pifò atis se afè pa yo y ap regle. Paske w ap wè menm nèg sa yo ki nan manifestasyon, y ap di, yo di w yo sipòte pou Jovenel ale, manti, pandansetan menm nèg sa yo lè w gade foto yo sou tab la avèk prezidan. Sa vle di, jan m di w la, sa vle di, Ayiti vrèman pa kanpe sou anyen. Wi, nèg yo, la, yo pa, nèg yo pa kanpe sou anyen, menm nèg ou wè ki dèyè radyo, televizyon, tout nèg yo pa kanpe sou anyen. Yo ranse a figi moun anpil. Wè, di a, nèg pa kanpe sou anyen, tout nèg yo pa kanpe sou anyen. Yo pa kanpe sou anyen vrèman vre. Epi yo gen anpil fanatik dèyè yo, fanatik ki pa gen brain, ki pa konn panse, ou konprann sa m di w lan, k ap sipòte tenten yo. Se konsa, paske w ap gade yon peyi, w ap fonksyone yon peyi, depi w se yon atis, menm krèk koko si l al poze kandida l al ka bon wi. Menm pòlki si l al poze kandida l ka bon. Depi se yon atis ou ye, depi w ka ba moun nan, pèp la plezi, y ap vote w. Se konsa pèp sa ye. Pèp sa, se yon pèp ki pa konn sa k bon. Ayisyen menm, 99 pousan Ayisyen pa konn sa k bon. E depi w ap fè sa k bon, Ayisyen pa kanpe ansanm avè w. Depi w vle kanpe pou sa k bon, Ayisyen pa kanpe ansanm avè w. Paske, m ap imajine w, m gen de se de reyinyon ki pa fèt. Si m te dakò pou m te fè bagay ki sal, oubyen fè masisi ansanm avèk nèg, oubyen sal imaj mwen, m te ka pi lwen wi. Wi, nèg yo konn ap mande w fè masisi avè yo. Anpil nan nèg sa yo, anpil nan moun sa yo wè tankou w wè ki nan medya, anpil nan yo se masisi yo ye. Mezanmi! Yeah, anpil nèg se masisi. Wi, se masisi. Anpil, paske te m di w, menm anpil atis ayisyen ou wè ki rive nan pozisyon, anvan w wè, m pa vle site non moun, anpil fi atis, anpil gason, anvan yo rive nan pozisyon yo rive a, yo fè anpil bagay ki sal. Paske se sèl fason y ap ba w pase, se pou w asepte antre nan malpwòpte y ap fè a. Sa vle di mwen menm, ou te kwè m se youn nan nèg ki te pi popilè an Ayiti wi. Paske imajine w, popilarite pa m nan, moun rekonèt mwen, se atravè Facebook wi. Si se pou pa t gen Facebook, m pa t ap pase, m pa t ap ka fè travay sa. Yeah, so you create your own platform. Egzakteman. Ou wè m vle di w la, egzakteman, paske lè w imajine yon travay ap fèt konsa, si moun sa w di ap ede pèp, kouman w fè yon nèg ap bay vi l, nèg la pa, m pa kriminèl, yon paspò ameriken nan men m, m pa fou, m pa pèdi tèt mwen, pou m fè 8 an, 7 mwa. Men kisa yo fè? Yo kreye yon pwoblèm. Yo toujou ap target mwen. Yo kreye yon pwoblèm. Paske yo pa ka konprann kijan yon moun fè kite Ayiti a yon paspò ameriken l al ede moun. Sa boulvèse yo. Of course, sa vrèman grav. Sa vrèman, tankou w di ke li bezwen depite, li bezwen senatè, li bezwen prezidan. Non. Li se yon depòte. Non, m gen yon paspò ameriken nan men m. So kounye a yo twouble. Paske sa m fè a la, se yon bagay, sa rete nan istwa. Baz, ou ta sipoze nan istwa, baz. Pa, wè sa, nivo m ede pèp ayisyen. Straight up. Pa p janm gon moun desann nan nivo sa. Impossible! Li enposib pou desann nan, menm si w wè Jezi Kris te vini, m pa konpare tèt mwen avèk Jezi Kris, son pechè m ye. Li te vini pou l desann, pou l lave pye moun, pou l, sa m fè a, m desann nan nivo a. Ou konnen yon nèg, yon moun ki vwayaje, jan l leve tèt li tankou dyaspora sesi sela, m desann li. E m fè anpil moun an Ayiti konprann ke dyaspora pa Bondye. Baz, di sa pi fò, baz, di sa pi fò, paske men, yo, sa w fè an, baz, yo pap di w sa non men. Yo pap di w, yo pap ankadre w baz. Se ou menm ki pou ankadre tèt ou. Tu konprann sa m di w lan baz? Ou konprann mwen? Mwen renmen sa k fè, gon videyo, m pa konn si w te wè videyo sa, gon videyo kote nan premye janvye m t al bwè soup joumou an nan figi blan fransè yo. M pa konn si w te wè videyo sa non. An Frans? Yeah, an Frans, nan Pari, devan Eiffel Tower an. M t al koud drapo ayisyen, bo tay lan. Wi, bo tay la, wi, m te wè l. Yeah, ou konprann sa m di w lan, nan 18 me bagay sa yo. Nan videyo sa m te fè an, m t ap plede di konsa, m sipoze nan liv istwa Dayiti an, paske, e yo sipoze mete m nan liv istwa Dayiti an, yo sipoze met estati m, sesi sela. M t ap di sa paske mwen menm, mwen kwè nan sa m fè an e mwen se premye moun ki fè sa. Tu konprann sa m di w lan? E gen anpil moun ki t ap di konsa, oh non, Ou pa sipoze ankadre tèt ou, kite moun ankadre w la. Nan, Ayisyen yo p ap ankadre w. Se konsa, wi, se konsa, wi. Ayisyen yo p ap, se konsa, tankou, Ayisyen yo p ap, se konsa tankou travay mwen fè a, yo vle. O kite lòt moun pale pou ou non. Kijan pou m kite lòt moun pale pou mwen? Bon, m fè l, lè Jezi vini li di w kwa ke li se wa. Li se king nan. Ou pa ka di l. Si lè Jezi di li se chemen, li se laverite. Ou ap di li se lavi. Ou pa, si m di ke pa gen prezidan, pa gen depite, pa gen senatè k travay ke mwen menm, sa pa yon manti, sa pa yon djòlè, sa se yon verite. Ou ap di li, jan m di la, e p ap janm gon moun nan nivo m, m pote moun sekou, nan nivo m ede moun. Se pa yon bagay k ap janm fèt paske Ayisyen gen twòp pride. Paske mwen menm yon bagay Ayisyen repwoche m, because I'm loud. M pale fò. You need to be loud. Ok, m pale fò. Wè m te di w la, m pale fò, yo di, oh, misye toujou awogan, se sela. Se sa sèlman ou ka repwoche m. Ayisyen panse depi l ba w 50 dola, l ka monte sou karaktè w, li ka joure w, li ka manke w dega. Paske m gon moun ki te rele m ap ban w donasyon, moun nan di konsa ke, ou pa konn kiyès m ye, se yon doktè m ye. M di ki mele m? Sou bil ou, sou Ayitel ou, gade yon istwa. M di ki mele m ou se yon doktè? M di poutèt ou doktè ou panse ou ka pale avè m nenpòt kijan? E se yon moun ki sakrifye vi l pou fè yon sakrifis konsa? Non. Gen anpil bagay m pa asepte. E lè w ayisyen fè m yon bagay, m di w eskize, m fè yon bagay m ap mande w padon. Si ou fè m yon bagay ou di m eskize m pa gen pwoblèm. W ap fè m yon bagay fè manti sou mwen, sou Facebook la, nenpòt kote ap fò m defann tèt mwen. Paske m te di w sa gen Malcolm X, gen Martin Luther King. Exactly. Martin Luther King li menm ou ka ba l yon kalòt. L ap vire lòt bò an. L ap vire lòt bò a. Malcolm X se yon ba l yon kalòt, l ap tire kalòt la. Straight up. Mwen menm se Malcolm X mwen ye mwen menm. Tonnè me boule. Mwen menm m p ap anmède moun. Paske mwen menm m p ap anmède moun. Wi m gen chemen pou m pran. Petèt ke m gen chemen pou m pran tankou m vin la m bezwen ranje vi m nan lòd, ba Jezi vi m pou m yon lòt vi, yon lòt chapit nan vi m. But m just pa asepte moun fè m nenpòt bagay. M p ap asepte pou fè m yon bagay pou m pa. Poutèt yon moun kwè nan Bondye, pa vle di ke ou ka di moun nan nenpòt bagay, ou ka mete pye sou kou l, ou ka maltrete l, non. E pa tout moun k ap dakò. Pa kouri mal. Non, ou pa ka fè sa. M p ap anmède moun, ou wè m Ayiti, m pa janm anmède moun, m pa janm nwi moun malgre sa m viktim. Ou wè m vle di w la, but se konsa. Se jis konsa Ayisyen fonksyone. Bon, on lòt kesyon ke je genyen, so, je bezwen konnen, e lè manm de legliz, lè legliz, lè pastè, lè pastèz, lè pastris an Ayiti, èske kalite travay sa w ap fè an, kalite travay de Dye, bon samaritèn sa, èske yo pa fè l tou an Ayiti yo menm? Sa k fè yo pa ede jan w ap ede an tou? Èske yo fè l? M pa konnen. Bon, m panse ke gen moun an Ayiti petèt ki ka fè li nan mezi ke yo kapab fè l, mezi yo genyen. But petèt se kèk grenn moun ki gen yon kè nan men ki ka fè li. But sistèm tankou Ayiti, se pa, se yon sistèm tankou m ta di w, se menm jan. Se yon sistèm achte figi. Menm anndan legliz, se yon bagay moun pa. Se yon bagay moun sa ka manje, sa pa ka manje. Moun ki ka manje a, yo ba l ankadreman. Ou konprann? Moun ki pa ka manje a, e yo pa ba l ankadreman. Moun ki gen bèl mwayen lè l ap marye, gon pakèt dyak, pakèt dyakonès ki vini, pakèt bèl flè, pakèt e blad, tout legliz la ranpli. Lè se yon malerez, yon malere k ap marye, se de twa grenn dyak mizerab, se de, pa, yo pa dekore bagay la, se yon grenn blad nan ban sa, yo sote 10 grenn blan, 10 grenn ban, yon lòt grenn blad ankò. So, Ayisyen, se m di w, se yon sistèm de achte figi, se yon sistèm de ti sousou. Menm anndan legliz kit Etazini, se menm bagay la. Ayisyen pa janm vrèman, vrèman kanpe sou anyen. Pi fò levanjil, kounye a, tankou yo pa vrèman kanpe sou, paske m Ayiti, tankou yon travay m ap fè konsa, m ta sipoze gen yon òganizasyon de se de legliz, de se de pastè vin ede, paske travay m ap fè a, pou mwen menm travay m ap fè a, se li k levanjil la. Levanjil la, se ede moun k ap soufri. Wè m te di w la, pafwa moun yo ret la, Jezi, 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 tout Jezi, Jezi, Jezi. Yo vin fè moun yo yon jan parese, yon fason ke pou yo ka pran kòb nan men yo. Ou konprann se Jezi, Jezi. Yo pa vrèman ede pòv yo. Paske lè w gade travay m ap fè a, se yon travay ke se sa moun legliz yo ta sipoze fè. Se misyon sa, se misyon yo sa, ede moun k ap soufri. Paske lè w gade gen anpil kote m pase an Ayiti, m wè de se de pèsonaj ki mouri sou pil fatra. De se de timoun ki mouri sou pil fatra. De se de moun k ap soufri. Yo, kèk grenn moun ka fè l, but yo pa vrèman fè l an Ayiti. Yo pa vrèman ede. Kòm m te di w la, yo pa ede vrèman, se yon bagay, tankou m ta di w, se yon bagay moun pa kab fèt. Ou konprann? Yo pa ede, yo pa fè l vrèman. E pou mwen menm, travay sa se travay. Se pou mwen menm se sa k levanjil la. Paske, 10 kòmandman pou mwen menm, e pa pou mwen menm non, se reyalite. Li baze sou de bagay. 10 kòmandman, se yon sèl kòmandman li ye, pa 10. But moun yo di 1, 2, li, se yon sèl kòmandman li ye. Ou konprann? But si w ka pran 10 kòmandman, ou ka di 10 kòmandman an chita sou de bagay. Se renmen Bondye, gen krent pou Bondye, renmen pwochen w. Comme toi-même. Renmen, aime ton prochain comme toi-même. Egzakteman. Paske lè yo di w kon w pa sipoze gen lòt dye, se y ap pale w de jan pou respekte Bondye. Ou pa sipoze vòlè, y ap pale w de pa fè fo menm bagay la. So, kòmandman an chita sou renmen Bondye, renmen pwochen w. Se sa, pou mwen menm, sa m ap fè. Se li menm ki levanjil la. Paske m gen moun ila ki konvèti. M pa menm envite yo legliz non. M pa menm, sèlman m ede yo nan yon sitiyasyon, yo di sa w fè pou mwen an, se Bondye ki fè l pou mwen. M di m nan ki legliz ou mache. M gen anpil moun, lè m ede moun nan, moun nan tèlman eksite, li wè se yon mirak Bondye fè pou li, epi m di nan tèl legliz m ale. Moun nan ale. So se sa ki levanjil. So levanjil sa a tankou y ap fè kounye a, fòm levanjil sa a moun yo genyen an, moun nan gen manje lakay li, moun nan grangou, moun nan vin, yon lòt la vini l di li grangou, li di l ap priye pou li. Bon w gen manje a w di w ap priye pou li. Ou gen kòb nan pòch ou, moun nan bezwen 5, ou bezwen 50 goud pou moun nan, moun nan bezwen 50 goud pou l pran yon kamyonèt oubyen pou l pran yon moto pou l lage. Lè moun nan vin kote w di w ap priye pou li. Ou konprann? So, se yon bagay tankou. Moun yo e blagez yo ye. Wi, se bagay jwèt y ap fè jan nou di w la. E menm tout legliz sa yo, m di w sa, pi fò pa kanpe se yon anyen ye la. Yo pa ede malere tout bon vre. E lè Jezi te vini, se yon fwa Jezi ale nan sinagòg la al preche levanjil wi. Al preche bay pawòl la wi. 90 pousan sa Jezi fè ye la wi. Se geri moun wi. Pote moun sekou wi. Moun sa yo menm yo menm, yo chita anndan yon legliz, samdi oubyen m pa konnen dimanch oubyen m pa konnen mèkredi, sèlman chita la, men levanjil, e pa sa k levanjil la. Epi yo gon bagay tankou y ap fè, tankou m ta di w la, se achtèd figi. Achtèd figi. Ou wè m vle di w la, achtèd figi, sa k ap fèt. E moun yo pa ede vre. Yo pa ede. E m panse ki gen anpil pastè Ozetazini, de seri de moun ki gen ase mwayen nan men yo, yo pran kòb la voye ba lamisyon, fè yon pakèt tenten epi moun ap soufri. Se yon bagay moun pa kab fè. Ou konprann? Se yon bagay achtèd figi k ap fèt. E nou gen yon pakèt pastè tou ilay. Nèg yo, y Ayiti, yo gen legliz yo. Konn sa yo fè kounye a ilay? Se pran viza, vin ret isi, vin mande lamisyon legliz pou ret isi. Kite yon pèp ap soufri an Ayiti. So, ou wè m vle di w la, so, pèp la ap soufri. Pèp la ap soufri. Menm jan w wè politisyen yo ap mache, gen madanm yo isi, pitit yo isi, se menm jan pastè yo fè tou. Madanm yo, pitit yo isi. Y ap preche w levanjil, ou pa ka wè kouman fanm yo ap fonksyone. So, se menm bagay la. So, moun sa pa vrèman kanpe sou anyen jan nou di w la. Paske, pou mwen menm, levanjil la, se ede moun k ap soufri. Se sa k levanjil la. Di yon moun Jezi renmen l nan bouch pa sinifye anyen. Lè moun nan grangou a ba l manje kounye a ou ka di l Jezi renmen l kounye a l ap kwè Jezi renmen l paske ou ba l manje. Ou konprann? So, se tan pèdi. Ou konprann? E tan pèdi e jan nou di w la e konsa l ye. Aksyon mean plis ke pawòl. Yeah. Se aksyon an. Mwen menm lè w gade m al Ayiti, m pa nan di moun Jezi renmen l non. Depi moun nan te grangou, moun nan bezwen yon kote pou l rete, moun nan bezwen ale lekòl, moun nan bezwen lopital, moun nan gen bezwen de se bagay, ou ede moun nan. E di w di l Jezi renmen l. Of course, of course. Wè m te di w la, so e pa pou di di moun nan Jezi renmen l, but pa aksyon w montre moun nan Jezi renmen l. An palan de Jezi, an palan de legliz, an palan de pastè, m konn tande an Ayiti gen anpil move, kòmsi lè yon moun ap fè bagay ki byen, yo konn ap eseye fè maji dèyè moun yo. Èske sa konn rive w? Yo fè maji dèyè w, bagay? Wi, yo eseye atake m plizyè fason. Mwen, m jis panse ke se gras mwen, se pa paske m te bon. Paske m pa panse m bon, m ap fè efò. But, plizyè fwa yo atake m. Paske m gon lè, m te ale yon kote al regle yon bagay. M te sipoze tounen nan nannuit. M pa tounen. Nan demen maten m tounen, kote m konn pase a, m gon moto m toujou pake, yo t al tann poud. T al tann poud. M te fè yon bagay kalòj ki gen anpil poul. Paske m se yon nèg m renmen poul. Pakèt poul. M gon moun ki di m, Mackenson, kijan m ka ede w? Paske m renmen travay w ap fè an Ayiti a. M bezwen ede w. Moun nan te voye, m kwè moun nan voye 1000 dola ban mwen. M achte prèske nenpòt 700 dola ameriken poul. Anpi Ayiti, poul peyi, anpi m fè yon achte tòl bagay sa yo. Ou konn sa yo fè Ilay? Yo vin bay poul yo prazon nan nwit. Oh! Yo vin bay poul yo prazon nan nwit. M pèdi pi fò poul yo. E pwoblèm ki genyen tankou jan m di w la, e ou ka, m kapab on kote la. Pa egzanp, m gen dwa wè gon moun k ap fè on ti fritay, gon moun k ap fè on fritay, li gen ti biznis li, li gen, li gen, li ka peye lekòl pitit li. Menm si bagay la pa bon pou li, men l ka manje. Kounye a mwen menm lè m vin bò kote l, m wè on moun k ap vann on lo mango. M chwazi ede moun nan ki ap vann lo mango a, paske sa moun ki pi mal la. Men moun sa li menm li rayi w tou. So sa anpil moun pa konprann, m gen anpil elmi an Ayiti. Paske depi w ale, ou wè on moun ka manje, ou ede sa k pa ka manje a, sa k ka manje a rayi w paske se li menm pou te ede. Ou konprann? So se konsa li ye an Ayiti, but sistèm nan Ayiti, jan moun yo ap fè l an Ayiti, moun ki genyen an se li yo bay plis. Tankou pa egzanp, gen anpil moun la, si mwen menm m mande yon donasyon pou yo ede m, yo p ap ede m. Men si Ariel Larivière mande l ap ba li, y ap ba li Larivière paske l se yon atis. Paske Ayisyen, 99 pousan se achèt figi yo ye. Pifò Ayisyen se sousou yo ye. E kòman Ayisyen fonksyone? Mwen m di w la, egal, m soufri anpil. E m gen anpil moun tou ki la e anpil moun pa konnen. M pran anpil move kou. Anpil moun mwen konn fonksyone ansanm avèk yo. Yo pran kòb. Fò m gen nenpòt 3, 4 moun ki pran kòb pou m. M p ap di konbyen kòb. Yo pran bon ti kou kòb. Kòb mwen sanble, moun ki avè m. Kòmsi team? Ekip? Ekip, tankou moun ka pran m di ban m pran moun sa. Ou wè travay sa Ilay pandan m an Ayiti a la, Fò m pase pre a 12 moun. Chak tan m mete yon moun bò kote m, li kòmanse pran pòz li renmen travay la, but m konnen l pa renmen travay la vre. Li bezwen avantaj. M konn gen moun mete bò kote m, lè yo voye 100 dola pou malere, m ba malere a 80 dola, m pran 15 dola m ba moun nan 5 dola, kisa w konnen? A monchè, a monchè w ap pwopoze w pi bon ayisyen monchè, non monchè. Sa vle di, gen anpil ayisyen tankou lè yo vin bò kote m anbisyon, e gen anpil ki ban m move kou. Y ap eseye influence ou pou vòlè. Pou m vòlè, but m konnen ke si m vòlè, si, e sèl bagay m te gentan di Bondye, m di Bondye m pral Ayiti, m pral ede moun. Si m ale, mwen ede malere tout bon vre, m gen pitye pou yo. Se pou beni m de jenerasyon an jenerasyon, pou pa kite m mouri. Men si m al Ayiti m ap vòlè kòb yo voye pou malere pou yo, kite yo fizye m anba bal an Ayiti. Pa kite m tounen isi. E Bondye te fè m gras. Egal, gen anpil moun tou ki avè m Ilay, m fè konfyans. Yo kòmanse avè m nan live, m moutre yo nan live la. M toujou, pandan m ap fè live, m moutre, y avè m tou, sa w konnen anpil fè nan yo fè. Y al kreye. Tankou m rele yon bon samariten, gen ki kreye yon bon disip, gen ki rele yon bon sesi, yon bon kretyen. Pi fò avè m. Ou konn sa k tris la? Ou wè lè moun ki te avè m yo trayi m, kiyès ou konnen ki sipòte yo? Men, gen plis moun ki sipòte yo toujou. Pandan se mwen ki baz la, ki sous travay la. Se konsa Ayisyen ye. Ayisyen tankou gen, si gen de bagay, ou wè si yo pa egzanp, m ap fè travay, m ap fè travay la pozitif la la, ou vin avè m la, m mete w bò kote m, ou wè lè yon moman w vire, ou ban m do, ou trayi m, tout ap vire avè w. Paske Ayisyen se konsa yo ye, se sa k pa bon yo sipòte. M gen anpil moun ki ban m move kou nan sans sa. Bagay sa terib menn. M gen anpil moun ki ban m move kou. Bagay sa terib. La m gen anpil moun ki ban m. But sa m pa konprann tou menn, moun yo toujou ap pale de kijan yo ka fè moun mal, y ap manje w, yo ka manje moun, fè sesi, fè sela. Paske mwen, m konn gen moun ki konn ap di m sa, oh, kalite video w ap fè yo menn, y ap manje w wi, like sesi sela. But, n ap gade, ann pran egzanp Donald Trump. Pa vre? Donald Trump, li depòte anpil Ayisyen. Ou konprann sa m di w lan? Epi li fè anpil Ayisyen mal nan yon sans. Ou konprann sa m di w lan? Ki fè yo kite pitit yo, fè yon pakèt tenten. Right? So, pou sa yo pa manje Donald Trump? Yeah, pou sa yo pa manje Donald Trump? Pou sa se mwen yo oblije manje? Men se paske te m di w, Ayisyen tankou m ta di w, konn tande yon pwovèb yo di dan pouri gen fòs sou bannann mi. Si se yon Ayisyen, m te gen yon Ayisyen m konnen ki t ap travay avèk yon, nan yon travay, yon Jamaican ba l yon kalòt. Li kite Jamaican an ale. Nan aprè ou tande, ou konn kisa l di? Li di konsa ke si se yon Ayisyen ki te ban m yon kalòt la, si se yon Ayisyen l te ye, m t ap vin ansanm avè l. Paske pifò Ayisyen gen fòs sou Ayisyen. Pifò Ayisyen renmen detwi Ayisyen parèy yo. So maji an e sèl sou Ayisyen l mache oswa? Malfektè. E pa pou di l mal. Ayisyen konsa yo plis. Ayisyen se yon nasyon ki pa renmen frè parèy yo. Paske m pa konnen kisa ki fè l nòmal. Pa egzanp, m al Ayiti. Gen blan Ayiti la ki a pye k ap mache. Malgre peyi a dwòl la, ki nan manifestasyon la. Menm si te mèt se te bandi, te mèt se te polis, yo p ap janm tire sou blan sa. Paske yo konnen se blan yo ye. Yo konnen lè yo fè yon bagay, isi y ap vin pran yo, y ap mare yo. Gen blan ki Ayiti ki a pye. Gen blan m konnen, lè m te nan high school, yo te konn fimen, yo te konn pran crack, ki pa t ka gradye high school. Blan sa yo m konte yo an Ayiti, yo gen bèl bagay, yo gen bèl machin, yo gen òganizasyon yo byen pwòp wi. Ki pa t menm ka fini high school, men poutèt se blan yo, yo di, oh blan, blan bon, blan sesi, blan sela. Esklav. Nou twò esklav. Nou gen mantalite esklav nan tèt nou twòp. Yo, bagay sa fè m nève menn. Son on lòt bagay tou menn m bezwen konnen. Paske m konnen an Ayiti, yo te konn ap kale ti elèv yo pou fransè lekòl. Yo te konn ap di konsa, depi w pa pale fransè, ou pa ka pwofesè, ou pa ka pastè, ou pa ka depite, ou pa ka sesi, ou pa ka sela. Èske mantalite esklav sa toujou an Ayiti? Se jis, toujou, toujou. Paske jan m te di la, m pre di l ankò. Tankou mwen menm, m bay sèvis. M li montre ke mwen sousye pou Ayisyen. M pa di m sousye pou Ayisyen. My action, aksyon m montre ke m sousye pou Ayisyen. Egal, menm si m ta rive la pou m ta poze kandida, gen anpil Ayisyen ki p ap vote m. Menm si se Ayisyen ki an Ayiti ki te iletre, pa t menm konn li menm. Pase Ayisyen renmen tande fransè. E fò w pale fransè. Menm si pa egzanp ou moute, ou prezidan ou pa regle anyen. Pase Ayisyen l ap di w mesye, nèg la pale fransè, li sanble prezidan an. Esklav. Wè men li sanble prezidan. Pase lè w ap imajine men yon nèg tankou, yon nèg tankou m kwè an Jean Claude Nicolas. Ou wè m te di w la, pitit Divalye a, Nicolas, m pa konnen jan misye rele a. Misye, se youn nan moun ki gen dwa posib poze kandida pou prezidan an Ayiti. M t ap gade sou Facebook, m ap gade pandan se tan misye parèt yon kote. Yo di kèt, misye sanble prezidan an. Li konpòte, li pale tankou yon prezidan. Bon, se pa yon kesyon de pale, se pa yon kesyon de sanble prezidan. Epi se menm yo menm nan lè misye fin pran, lè fin pran pouvwa. Yep, lè fin pran pouvwa. Epi kounye a, apre 1 an, 2 zan, yo pral di konsa ke Nicolas dòmi deyò. Nicolas dòmi deyò. Tande, lè Jovenel te fèk pran pouvwa, tankou yo di kwa, m pa gen manman, m pa gen papa, sèl ti grenn bannann nan. M pa gen manman, m pa gen papa, sèl ti grenn bannann nan. M pa gen manman, m pa gen papa, sèl ti grenn bannann nan. Apre yon ti tan, yo bezwen Jovenel ale, ou konn kisa yo di? Jojo dòmi deyò, ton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 , Jojo dòmi deyò, ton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 , Jojo mele, tontontontontonton, Jojo antrave. Se jis moutre w. E konsa Ayisyen pa konn sa yo vle, freo. Ayisyen pa konn sa yo vle, freo. W ap di la, se jis reyalite peyi a. Se konsa l ye. Paske Ayisyen an, y ap cho dèyè Jovenel pou Jovenel kite pouvwa a. Men ki opsyon yo genyen? Pa gen chwa paske lè w gade tout nèg sa yo se vòlè yo ye. Lè m di w vòlè a vle di de seri de nèg, nèg yo chaje lajan. Se yon sistèm pouriti. E depi w antre nan sistèm sa, ou pa gen kote w prale. Gen anpil moun ki ta renmen antre nan gouvènman an, ki ta renmen fè yon bagay serye. Bon, lè w antre yon kote, ou gen 70 nèg tout vòlè. Sa w pral fè nan mitan vòlè sa yo? Li difisil pou escape, ou konprann pou, se just reyalite a. Se just gen de si bagay ou pa met tèt ou. Tankou mwen menm m konnen ke kijan m sèvi pèp la. M just konnen ke menm si m pou jous m mouri, m konnen ke m pap janm poze kandida. Paske gen bagay ou ka pale ou menm ou pap fè sesi ou pap fè sela, but lè w nan sitiyasyon an, paske se konsa l ye. On panye mango ki pouri, ou retire on grenn mango ki pouri, ou mete on mango ki nèf l ap pouri tou. M toujou di sa. Ayiti, menm si Jovenel bay anpil manti, menm si Jovenel pa on bon prezidan, men se pa Jovenel ki pwoblèm nan. Se tout nèg yo. Opozisyon yo, se pwoblèm nan. Depite, tout nèg yo nèt, se sistèm Ayiti a. Si w ta pran tout vòlò sa yo, tout nèg sa yo, mete tout deyò. Men aprè pran yon grenn nèg mete, pran ti Nicolas mete, pran moun mete, mete, nenpòt moun yo mete la, tout nèg yo se enterè. Ou wè si pèp sa yo te gen, nèg politisyen sa yo te gen yon ti pitye pou pèp la. Menm a 15 pousan, Ayiti te ka miyò. Nèg sa yo pa gen pitye menm 2 pousan. Pi fò nèg sa yo, bon gen tou pa gen pitye menm. Sa vle di, ki gen zewo pitye, ki pa menm, kè pa menm fè mal pou yon malere. Nèg yo sèlman sousye de yon sèl bagay. Madanm, pitit yo, fanmi yo, sa sèlman. Ou sa m vle di w la paske ou ka wè nèg la, nèg sa yo tankou, se, li just tris men se reyalite. E gen moun m tande k ap pede fè grimas ki di Ayiti ap chanje, Ayiti p ap fè yon pa. M t al Ayiti paske m te konnen m te ka chanje Ayiti. M travay, m travay, m travay, aprè w konn kijan m vin di? I went to Haiti because I wanted to change Haiti. After a while, guess what? What happened? M chanje pawòl la. I am the change I am the change that I want to see in Haiti. M t ale pou m te chanje Ayiti, mwen m pa ka chanje Ayiti. But kounye a kisa m di? Mwen se chanjman mwen vle wè an Ayiti. So nan yon sans, m se chanjman ki mache. Ok, I'm the change, m pa ka chanje tout moun. But guess what? M ka chanje anviwònman m. M ka chanje jan m trete Ayisyen parèy mwen. Ou wè m vle di w la? Paske se pa Ayisyen lè fèt drapo. Fò Ayisyen nan kè w. Fò Ayisyen nan pou tout ane a. Se pa sèlman 18 me pou Ayisyen. Fò Ayisyen nan jan w konpòte w. Of course. Gon jan w panse tou. Jan w panse. Sa vle di, ou pa ka ap pwopòz ou you proud to be Haitian, epi w ap trete Ayisyen tankou fatra, epi w gen restavèk lakay ou, w ap fè timoun soufri. Tout bagay sa yo, tout bagay sa yo enpòtan. So, se yon pèp e li tris. Paske lè w gade pakèt boujwazi yo, pakèt bagay sesi sela yo. M t ap tande dènye fwa la, pou tande byen, gon pakèt nèg nan gouvènman yo prete kòb. Nèg la prete 125 milyon goud pou 40 an, pou 30 an. Gracia Delva, yon pakèt lòt nèg. So, nèg yo se menm bagay la li ye. Nèg yo se menm, tout nèg yo se menm yo ye, pa gen pyès chanjman. E si yon moun panse sa la, w ap pèdi tan. Tout nèg yo sou kou. Tout nèg yo, pa gen nèg yo ki souse pou pèp. Pa gen atis ki souse pou pèp. Ou wè m vle di w la, pa gen pyès moun. Men sa k fè ou menm ou pa al prezidan ou menm? M pa al prezidan e. Ou pa al pou kandida, yeah. Se jis yon tan pèdi paske m bezwen moutre lòt timoun k ap grandi, lòt moun k ap vini pou konnen ke ou pa bezwen depite, senatè pou ede peyi w. Se devwa chak grenn Ayisyen pou ede Ayisyen parèy yo. So, se sa mwen menm m eseye fè yo konnen. Fini tou. Pou mwen menm, si m ta rantre nan politik, se tankou se yon derespektan. Paske kòmsi m ta di w, m pwòp, m pral rantre kò m nan labou, yon pakèt kochon k ap benyen. It won't make no sense to me, paske pou w antre nan bagay sa a, fò w kriminèl, fò w kriminèl, fò w dakò pou w touye moun, fò w dakò pou w al lakay bòkò nenpòt fason, fò w dakò pou w fè nenpòt bagay salte. M pa ka fè sa. Sa vle di tout prezidan yo nan dyab? Daprè konpreyansyon pa m. pou antre nan, m p ap di politik an Ayiti non. Politik an jeneral sal. Ayiti se yon peyi twopikal kote ke moun nan ka fè salte l, li pa bare. Men nan peyi Etazini la, kote nou ye la kounye a ka gon bagay k ap fèt nan basement la nou pa konnen. Se politik an jeneral sal. Men Ayiti menm pa nou an menm yo wè l, paske nou menm se yon peyi twopikal nou pa gen basement. But pou mwen menm politik sal an jeneral, e pa pou di sèl Ayiti. Politik sal. Paske ou gen dwa wè gen prezidan United States la kounye a pi fò nan yo menm se mason yo ye. Ou konn se mason yo ye, anpil nan yo, yo just fè l pi pwofesyonèl. But lakay li menm, yo fè l devan je moun. But pou mwen menm, yon moun ki pral antre nan politik, pou mwen menm, ou pa ka ap ede yon moun k ap sèvi Bondye, ou di se Bondye voye w fè yon travay epi m pral, m pa ka pral pran woulib sou moun. Si m al antre nan politik, se woulib epi tout sa m te fè a pa sinifye anyen pou mwen. Sa vle di poukisa se sal ou pa, se pou mwen menm se yon, ou wè lè yon nèg di m poze kandida pou prezidan, m santi se derespekte w derespekte m. Se tankou ou ensilte m, it's an assault. Pou mwen menm, lè w di sa, because I'm like, come on. So m ensilte w, eskize m wi. Non, non, pa gen pwoblèm. But non, pa pou di ou menm non, m just di an jeneral, paske gen moun ki just, ki, non, pa, it's not about president. Se kijan m ka ede yon frè m ki, paske jodi a m fyè. M fyè m se yon nèg ki te konn ap veye manje kay moun. M fyè m se yon nèg ki te konn ap manje chabon dife. Bondye itilize m jounen jodi a, m pa grangou, kounye a m ka ba yon lòt moun manje. So m kontan se pa yon blan k al fè l. Se menm si Ayisyen ap pale, m fyè, I'm proud paske m di waw, Bondye itilize m, m vrèman chanje lavi kèk moun. Paske akoz de mwen menm, menm si m pa tounen Ayiti ankò, gen anpil timoun m te pran, depi lè m te antre a kounye a ki gen 8 an, 9 an ki pa t al lekòl kounye a yo konn li, se akoz de sa m t ap fè a, sa Bondye itilize m nan, gen timoun ki konn li, gen timoun jounen jodi a ki te sipoze mouri, y ap viv akoz de mwen menm. Gen moun nan prizon ki te mande bib m ba yo, vi yo ka chanje. So, m se yon chanjman k ap mache. E pèp ayisyen an pa prè pou mwen. They're not ready for me. Paske se yon pèp achtèd figi. Se yon pèp tankou yo bezwen ke pou yo pilote w, yo bezwen ke si pou nèg la fè w fè yon entèvyou, fò l dakò pou w antre nan masisi avè l. Non, tout moun pa menm. Wi, yo prefere entèvyou, yo prefere pwomote moun k ap pwomote yo sigarèt, k ap pwomote moun kansè, Se konsa, se konsa. Pwomote moun kleren. E se konsa ki fè w wè yo pa janm ban m entèvyou, paske gen nèg, yo wè travay la tankou yo jis rayi m, yo jis rayi m tankou yo jis pa vle, yon pakèt moun sou Facebook tankou yo jis rayi m, yo jis pa vle paske lè w imajine w tankou kiyès ki t ap fè travay sa an Ayiti pou l pa ta gen yon gwo machin? M fè 8 an 7 mwa, m toujou dèyè yon moto. Menm pou m vini pou m te antre Etazini, se mande m oblije mande èd paske li difisil. Lè yon moun voye 100 dola ba ou, Eli, ou ba yon moun 80 dola. Nan 100 dola, ou ba moun nan 80 dola, ou ba moun nan oubyen 70 dola. Ou ede moun nan, ou moutre l. 30 dola. M gen 2 moun k ap ban m sekirite, fò m ba yo. Pafwa yo avè m, 2 tonton m. M bay youn 1000 goud, youn 8000 goud. So m rete 200 dola. 200 dola pou m pran moto. Demen, chak maten, Eli, m gen yon pakèt moun ki vin devan pòt lakay mwen, grangou. Chak maten, m oblije nan mawon. Paske ou m ka leve la, 10 moun vin ap tann mwen, 15 moun vin ap tann mwen. M ka, ou te wè sou WhatsApp, sou WhatsApp, on sèl paj, on sèl nimewo telefòn, sèlman sou on sèl WhatsApp, m gen 4000 mesaj. Sa e verite, m te wè l, misye mout, misye. Ou sa m te di w la, se Ayisyen pa kanpe anyen ki bon. So, yo jis wè sa m ap fè a bon, yo pa gen pyès sa pou yo di de mwen menm, misye pale fò. That's the only thing they got. Sèl bagay yo itilize, oh misye twò awogan, misye pale twò fò. But yet, yo sou Facebook, lè moun ap di betiz, tankou gen Mendel k ap gwe toutouni, k ap monte tou dèyè l bay sesi sela, moun k ap di betiz, yo tande l, yo gade l. But kou m di yon bagay, misye pale twò fò, but se konsa m ye, m te fè yon entèvyou avèk manman m. Manman m se menm jan. Si manman ap pale la, e kouri pou kouri wi. Manman m konn ap pale nan, m te, li te nan live la. Manman ap pale 2 zè di maten, l ap pale avèk yon moun nan telefòn. Li di wi, alo, te pa ka fè tèl. Manman m pale pi fò ke mwen menm. Yo panse se vòlè ki antre sou manman m anndan. Manti, nan telefòn l ap pale, paske manman m pale fò. So, se nòmal lè w gade yon nèg tankou m, m toujou di sa, Bondye itilize yon moun. Yon nèg tankou m ki pa leve avèk manman, ki pa leve avèk papa paske yo te pran m nan men manman m fè m al avèk bèlmè m pa leve avèk papa, se yon flè raje m ye. M te ka lè m te vin isi lè m te al nan high school, m te ka yon gang menm, m te ka antre nan gang, m te ka antre nan bagay ki mal. Sa vle di m se yon flè raje, m grandi kote ke m te gen plan pou m t achte zam pou m te tire bèlmè avèk tout pitit lò kounye a m vin grandi, m ap bay sosyete a sèvis. Bon Ayisyen pa konprann sa. M pa mande pou Ayisyen konprann mwen. Petèt ki timoun ki nan vant k ap vini k ap konprann, but jenerasyon sa p ap konprann paske I'm ahead of time. M gentan devan. M son moun tankou Ayisyen bezwen 10 ans, 15 ans pou yo konprann sa m t ap fè a. Because yo late paske when it comes to compassion, konpasyon Ayisyen pa gen sa. Anpil nan yo pa gen sa vre. Ou wè m di w la 99 Ayisyen pa gen sa k rele konpasyon. Ayisyen ap pase la lè w wè moun nan trip moun nan deyò, se konsa paske lè yon moun ap viv an Ayiti, grangou se priyorite. Moun yo pa fwa yo. tèlman selfish. Everyone try to survive. No one care about each other. Wè m vle di w la, lè w gade isi, ou viv isi. Paske lè m te ann Ayiti, m te gen menm mantalite a tou. Lè m vin isi, m di, wow! Gade jan moun yo souse pou yon chen. Gade yon chen! Epi nou menm Ayiti, n ap sèvi avèk lòt konsa, se sa m vin chanje mantalite m, m di m konnen m pa ka trete moun tankou fatra. M toujou di sa, valè yon moun pa chita sou sa l posede. Men tout moun gen valè. Nou tout gen enpòtans paske nou kreye avèk imaj Bondye. E m toujou di sa. Sa k pou ta fè m pi enpòtan ke yon moun, se sèl si m ta gen Bondye, moun nan pa gen. E malgre sa, Jezi Kris gratis pou tout moun. So that's the only thing that would make me feel more important. Plis enpòtan ke yon moun. The fact that m gen Jezi Kris. Ah, ok, m gen. But non, m pa ka paske Jezi Kris gratis pou tout moun. Se sèl Jezi Kris ki di, "Venez à moi vous tous." Nenpòt moun ka vini. But malgre menm si moun yo al legliz la, Jezi Kris di, "Venez à moi, venez à moi vous tous." Tout moun ki vle vini, vini. But kanmenm lè y al legliz la, pastè a mete moun ki rich la isi. Li mete sa k ka achte machin nan isi. Sa k doktè a, lè w antre legliz la, depi ou pa gen tit, ou pa enpòtan. Ki an fè y ap rele tout moun frè, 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 frè. Men depi moun nan doktè, se doktè entèl. Poukisa w pa rele l frè tou? Se jis konsa, se jis konsa ke, jan m di w la, I'm ahead of time, man. M devan, m ka 15 an, 20 an. 20 an. M gentan devan paske ay sa m fè a li poko, li poko ka digest. Paske Jezi Kris te kite syèl la, li te vin mouri pou Ayisyen. Pa pou Ayisyen non, pou tout moun. Pa pou Ayisyen, pou tout moun. Pou imen. Pou imanite. Men, mwen m kite peyi Etazini. This is hard to beat, man. You can't do it, man. Of course. Bon, gen moun men, vizite, yo pa vizite an Ayiti. Non, yo pa. Paske, you know the funny thing? M al Ayiti, m pa gen òganizasyon. Lè m al Ayiti la, ou konn sa anpil Ayisyen di? Yo di misye pèdi tèt li. Nou vle wè nan 3 semèn si l p ap tounen isi. Pa okipe l, li pa gen òganizasyon, li pa gen anyen. Kisa l ye? Oh, l ap pwopòz, l ap pwopòz se li ki Jezi Kris. Guess what? M fè tout tan sa Ayiti, m pa gen òganizasyon. It just show you that lè Bondye ba w fè yon bagay, l ap pran swen w. Gen anpil moun ki eseye target mwen, ki anpil. But malgre sa, yo fè sa, yo bloke paj pou mwen, jan m di w la kounye a, tout paj Facebook mwen bloke. M gen 30, 38 mil moun sou yon paj la, lè m fè live se 6, 7, 60. Pandan se ke lè m te an Ayiti, so, tout moun fanatik Blondine yo, sa yo fè yo target mwen, but m pa care. Because m just care, m te ede. Ou konprann, m te ede, m moutre ke ou pa bezwen depite, ou pa bezwen senatè pou itil, pou itil peyi w. E m moutre ke aksyon, si m ka fè l, anpil lòt Ayisyen petèt ke yo ka itilize. M gen moun ki rele mi la, yon ti, yon Afrikèn, yon Nijeryèn, ki di m konsa ke, mande m enfòmasyon m. Li di konsa ke jodi a pale de yon ewo, tout sa m fè yo touche kè l. Li mande m tout enfòmasyon m. Pou l pale! Yon Afrikèn wi. M pa menm konnen non sou Facebook wi. Pou l pale. Lè sa yo potko bloke paj mwen non. Lè m lage yon foto 2000, 3000 moun. Lè sa yo potko target mwen menm. Paske mwen ki te kòmanse an premye sou Facebook. Yo potko target mwen menm lè sa. Pou l pale de mwen. Ki dat mwen fèt. Paske m potko konprann bagay sa. Lè sa m potko menm gon bon 4 an nan travay la non. M di what? M di what? M pa konprann li. Li di wi l gon pwojè pou pale de yon moun ou renmen, de yon moun de ewo. L ap mande m dat mwen fèt. Mande m yon pakèt enfòmasyon de mwen menm. Anpi l te pale. Al pale de mwen. Lekòl li. Lekòl li nan inivèsite. Pandansetan ke Ayisyen, pwovèb, e pawòl la klè, yo pa onore pwofèt lakay li. And ou p ap janm, you're not gonna get nowhere with the Haitian community. Ou p ap avanse pyès kote ak kominote ayisyen. Paske lè w gade lè Blondine te fè m enjistis sa, on travay bouch mwen pete, m fè operasyon. Ou ka gade li la, ou wè ti fil la la, wè? Yeah, m wè, m wè, m wè. Vi m an je pou travay sa. M sèvi pèp la. Lè Blondine te fè enjistis sa, malgre kèk moun, yo ta sipoze di, sa dam nan te fè a l pa bon, paske ou pa ka pa konn moun ou pran foto l, ou mete cash app ou, ou ta ba moun nan ti kredi. Pifò Ayisyen kisa yo te fè? Anpil moun. Bon menm Haitian fresh. M te gen anpil pou respè pou misye tankou yon Ayisyen ki tout se achtèt figi. Sa Haitian fresh fè? Li te, m te gade l ap pale, l di oh, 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 jan dam nan se yon bon moun. So, li tankou se Blondine ki te inosan. And m te vrèman fyè de misye. I'm like, okay, this guy, man, these people don't stand for no Haitian, man. These people don't stand for no Haitian, man. It's like, fè m konfyans, man. Ou wè m te di la, so sa, I'm like, okay. Like, kounya m vini nan sans, m di, okay, now, kounya, m fè, jan bagay la di, m batay le bon konba, I fight a good fight. Ou wè m te di la, m ede moun nan kapasite, and this is the hard, man, ila, if si w te konnen jan bagay sa te di, man. You know how hard it is, man? Lè w already comfortable. in the state, ou konn frijidè, microwave. Ou konn kouran. Ou konn kouran. Pou kite bagay sa menm, kote w ap viv an Ayiti menm. Fè nwa nan kò, pwoblèm nan kò menm. Kote tout moun konnen w gen kòb nan men w menm. Lè fini se sou w ap eseye. Konsa sa difisil menm. It was hard man. Wè m te di but check, guess what? M pa t ap ka fè l se pa t gras Bondye. M pa t ap ka fè l pou de twa grenn Ayisyen ki te kwè, ki te sipòte travay la. But Ayisyen ki te sipòte yo pa pou di yo te sipòte mwen menm. Paske lè se pou yon moun m ap mande èd, yo voye l. But si pa se pa m di konsa ke m ta mande yon èd pou mwen, yo p ap ede m. M konn gen moun m ap fè entèvyou avèk yo, moun ap ede, yo mande ban m nimewo telefòn moun nan paske yo pa vle pase pa mwen menm. But lè se Red Cross, yo jis voye l. Pi fò pwoblèm Ayisyen, se paske m se Ayisyen. And se sèlman moun sa yo ka di de mwen menm ki la. Yon sèl bagay. Misye pale fò, misye pale awogan. That's the only thing they can say. But tout moun gon jan yo pale. Wè m de la, but, you know, man, but to be honest with you, man, Haiti is not going nowhere. Haiti is not gonna change, man. Haiti is not going nowhere. Bon, what else do you want to tell the people? Is there any, èske gen lòt bagay ke tu veux di avèk lè moun? Pa vrèman, paske kisa w pral di yon pèp ki pa konprann anyen? It's a waste of time, man. Pale avèk Ayisyen se just pèdi tan. Because pou yo ta konprann mwen, tankou pou kèk grenn, ok, lè m pale, m pa di pou tout moun, kèk grenn, these people backwards, man. Yo devan dèyè. Paske nenpòt sa w di, because Ayisyen sèlman renmen lè w ba yo manti, lè w pretend something that you not. Si m ta pwopoze everything is okay la, tankou w konprann, I got that Gucci, I got that Armani, I got that, ou konprann, I got that Prada, sesi sela, entèl pa nan nivo m, sesi sela. Se lè sa yo ta pa respekte m. Paske lè w met Ayisyen anba, yo respekte w. Lè w pran yo pou mete yo anlè, yo pa respekte w. Mal Ayiti sa m fè, m ap eseye pou m pran malere, mete sou moun. Yeah. Bon, mwen menm, m gen anpil lwayal fanatik k ap swiv mwen. Ou konprann sa m di w lan sou social media m yo, mwen menm. Tout vrè fanatik mwen yo, mwen menm m t ap mande nou, nou menm, a tout nanm mwen, a tout kè m, a tout sa m ye, pou n al swiv misye, pou n al sipòte misye nan travay ke li ap fè an. Paske, si nou wè m ka vin la, m kondwi 2 zèdtan, mwen sot jis Boston, Massachusetts, pou m vin Springfield, Massachusetts, 2 zèdtan edmi pou m vin pale a misye, pou m prezante nou li. Like, se ke mwen vrèman kanpe avè l vre. Mwen menm, nou konnen mwen menm se yon real nigga m ye. Ou konprann sa m di w lan? M pa yon ti nigga an deranje w. Non, pa gen pwoblèm, paske m te di sa dènye fwa. Ayisyen, because, ou, pa egzanp, m t ap fè yon live dènye fwa lè m te live la, ou te moute. Ou moute, w ap di, ou pa ka di misye ap di the N-word, the N-word. Ayisyen ipokrit. Paske lè Blondine oubyen lòt moun sa, pa Blondine non, tankou moun Ravdous oubyen Pè Jojo ap di gwo mo, moun sa ap di betiz, yo tande, yo ipokrit. Non, of course yo ipokrit. Ou menm ki moute pou show me appreciation, sa w fè a pa gen pyès moun nan medya ki janm fè l. Ou ta m vle di w la, se si m te mouri yo t ap fè entèvyou. Ou wè lè yo te di m mouri sou Facebook la? Yeah, m te tande pale de sa. Gon pakèt moun ki fè live sou do m. Moun ki pa janm pale avè m. Yo fè live. Y ap bay istwa de mwen menm. Kijan w te. Kijan m te sesi sela, sesi sela. Anpil di yo ta pral Ayiti, sesi sela, si m te mouri, yo pou y al goumen pou mwen. Yo mal, moun sa yo mal anpil. But se lè m ap, se lè pa egzanp m ap viv. So it's like, mwen jis apresye tan. Ou konprann? Mwen apresye tan. Ou konprann? Mwen apresye sakrifis ou fè a, paske sa w fè a, mwen li vrèman. E jodi a la, si m ta mouri, se youn nan bagay k ap rete nan tèt mwen, because I just, jan m di w la, I appreciate that. E se youn nan bagay m konnen m gen, se entèvyou m genyen la, m mete l la. Si jodi a m ta tonbe, m ta mouri, kote ke pitit mwen, oubyen si Bondye ta vin ban m pitit, oubyen nenpòt jan li a, kapab di konsa ke, ok, sa nou ka gade. Y a kapab aprann kèk bagay de mwen menm nan yon sans. Paske m pa janm gen chans pou m fè entèvyou. Paske m pa, nan yon sans pou anpil Ayisyen, m pa enpòtan, m pa gen vrèman gen valè, paske m p ap fè salte sou Facebook. Se lè w ap fè salte Ayisyen onore w, se lè w ap fè salte Ayisyen renmen w. That's crazy, man. But jan m di nou an, al swiv misye, sipòte misye, menm jan ke nou sipòte m. Depi nou wè misye, konnen se kòmsi se mwen nou wè nan yon lòt sans. Ou konprann sa m di nou, paske m vrèman renmen travay misye ap fè an. E si nou pa t konnen tou, si nou pa t konnen misye, m kwè nou vin konprann sa misye ap fè an tou, m kwè nou ta anvi al sipòte misye tou. Ou konprann mwen? Sipòte sa ki bon. E pa sèl sa ki mal pou n ap sipòte. E pa sèl moun k ap voye nou al fimen sigarèt nan yon peyi ki pa menm gen lopital menm ki ka ba w kansè. Ou konprann sa m di w lan, k ap voye w al bwè kleren, k ap voye w al douko kò w rayi tèt ou. E pa sèl moun sa yo pou nou sipòte. First of all, nou pa sipoze sipòte moun sa yo paske moun sa yo pa renmen nou. Ou konprann sa m di w lan? Anyways, de toute façon, so, misye m kanpe avè l e m redi sa ankò, E m gen konfyans nan misye, ou konprann sa m di w lan, nan travay ke misye ap fè an. Cause pa jamè gen yon moun mwen wè ki fè kalite travay misye ap fè an. Ou konprann sa m di w lan? Mwen menm si m te gen yon opòtinite an, tonè me boule, tonè me kraze, m t ap met stati misye an Ayiti. Non sèlman an Ayiti, nan lakou lakay mwen baz. Ou konprann sa m di w lan? E pa blag non m ap ba w la baz. Real, real stuff right now. You hear me? So, anyways, de toute fason, al swiv misye. M pa konn si w gen dènye pawòl ou anvi di yo. Bon, nou just di mèsi avèk jan ankò, Ti Nèg Andeyò. Pa bliye big up misye mwen. Wi, wi, wi. Se Ti Nèg Andeyò. Ti Nèg Andeyò, m big up ou. Tout respè pou ou, man. Ti Nèg Andeyò, Alan Metellus, avèk de twa grenn Ayisyen, Berline Philippe, kèk grenn Ayisyen ki te sipòte nan fason ke yo kapab. Ankò, tout moun ki kanmenm ki pa t ka ede, men kanmenm ki te sipòte nan yon fason. Paske anpil Ayisyen pa bon, men gen kèk grenn ki bon. Gade jan nou di w la, non m se Mackenson Saint-Lô, sou Facebook mwen se Yon Bon Samariten. Si w ta vle kontakte m pandan m isi a, nimewo telefòn mwen se 413 777 05 35. Egal ankò Eli, m pa konnen kijan pou m ta kab di w mèsi paske w se premye moun ki ban mwen yon entèvyou. Ou se premye moun e pou mwen menm m santi ke li mèt te dènye moun paske m santi ke m kontan pou gon moun ki te mande m pou l te fè yon ti entèvyou avè m, kisa li di m? Li di m pou m vin nan peyi a, se kòmanse m vin kòmanse, m pa gen anyen, moun nan di l ap fè yon entèvyou ansanm avè w, l ap mande ke pou w kapab derape, tankou m pa gen machin, kouman m pral fè kondi al Boston? E lè m di m pa kapab, moun nan pa okipe m kou chen. Gen anpil moun, ti entèvyou ba ou a, se de moun ki poko menm, moun poko rekonèt yo, anpi yo menm, yo bezwen, yo pa jwenn anyen. Anpi kounye a, yo vin geri bosko sou mwen, lè m di yo m pa gen machin, m pa kapab, m fèk vin nan peyi a, anpi yo pa, paske m pa gen enpòtans. Wè, wè, wè. But si pa egzanp, Ellen ta rele m ale nan show oubyen Steve Harvey oubyen CNN, se lè sa tout Ayisyen t ap bezwen. Paske pi fò moun medya ayisyen se achte figi se sousou yo ye. Yeah, that's true. Wè, se konsa Ayisyen fonksyone. That's true. But yeah, so, m vrèman kontan. Se premye fwa m meet misye tou. Se premye fwa mwen m rankontre misye e m tèlman byen kontan ke m rankontre avè w baz. M te di w sa nan live lan. Se pandan misye te live, m te moute sou live lan epi m te pale a misye, m te bay misye respè l. Ou konprann sa m di w lan epi nou tou fè bagay yo mache la ke m vin la pou m ka prezante nou menm pou moun ki pa t konn misye yo, pou nou ka al sipòte sa ki bon. Ou konprann sa m di w lan? E pa kòmsi I'm gaining anything out of this. Wi. Alright, pa kòmsi misye ap peye m. M pa peye l, paske m konnen gen anpil nan nou la, e lè lòt moun sou Facebook, nou t ap deplase, paske se jis moutre nou ki pèp nou ye. Ou wè m vle di w la? Like, yeah, like. La pou moutre w ki moun nou ye. Yon moun ka al ede malere, ka al ede moun k ap soufri, pou nou menm pa gen respè. Ou wè m vle di w la, jan m di w la, e m pa vrèman care si nou renmen or not, because it doesn't matter. Paske nou pa ka make mwen, nou pa ka break mwen, nou pa ka vrèman fè anyen mwen, paske lavi etènèl mwen se nan men Jezi li ye. But m se youn nan nèg ou ka di w ki t al fè yon bagay ki te kanpe tèt li dwat, ki te kanpe, ki pa t antre nan pyès tenten, pyès malpwòpte, e ki te vrèman ede moun ki t ap soufri. M sipòte sa baz anpil, man. For real, m sipòte, mèsi anpil, mèsi, mèsi anpil. Paske se youn nan, m pa bezwen yon entèvyou apre sa. Paske m santi m kontante, paske se pa lè w ka manje, lè w ka bay kòb lè moun vin fè yon entèvyou. Se lè w nan nivo w ye a, moun nan konnen ke l pa gen anyen pou kondi dezèdtan pou vin pale ansanm avèk nou, li moutre ke gen yon espwa kanmenm. E nou, m te di sa wi, m konnen w ap fè l paske lè w grandi isi, ou grandi yon diferan. Ou wè m vle di w la, ou gen dwa wè l, ou di, wa man, kè m touche de travay ou a. Pifò Ayisyen p ap fè sa. Paske pou li menm, li pa vle fè w konnen jan l santi l. Ou konprann? But si se yon bagay yon moun li sipòte, paske fò w deja wo pou Ayisyen wè w. Fò w atis. Ou konprann? Gen anpil moun ki travay mwen an yo. Yo rete yo wè l. Gen, zanmi m, 99 pousan Ayisyen, sipèsta, atis, nenpòt, yo konnen travay mwen. Konprann m vle di w la? But se tann y ap tann pou mouri. Pou yo ka di jan yo te konnen w, jan yo te konnen w, jan misye, wi, jan misye t ap fè yon bon travay, se konsa pifò Ayisyen ye. Sa m vle di w la, se konsa l ye. Bon, anyways, de tout fason, jan m di nou an, m kanpe a misye. Depi nou wè misye, depi se fanatik mwen nou ye, nou wè misye, respè, straight like that, straight up. Se bagay ki bon mwen sipòte. Nou konnen mwen m pa yon sell out, m pa yon moun ki pral vann nou yon bagay k ap fè nou mal, k ap ba nou kansè, m pa pran kòb. Konn gen moun ki konn ap eseye ban m kòb pou m al pwomote krèm, lòt bagay sa. Pou moun dous kò yo, mwen menm kòb, pa gon kòb, pa yon kantite kòb ou ka ban mwen pou m pwomote yon kalite bagay mantalite esklav sa. M toujou di nou sa, se pitit, se vrè pitit Desalin nan m ye. Desalin se nan san m li ye. Ou konprann sa m di w lan? So, jan m di nou an, misye man, misye se yon lejand li ye pou mwen man. Like, this guy right here is really a legend. Ok? So, al sipòte misye, jan m di nou an, m kontinye di nou sa, like, Thank you, man, for real. Thank you for sitting down here with me. Mèsi anpil. Onè li ye, baz. Mèsi paske w te vini, jan m di w la, pa gen lòt ki janm fè li. Ou se premye. E m kapab di w w ap dènye, paske m pa pral pran tan. E jan nou di w la tou, sitou moun sa yo tou depi w pa gen kòb tou yo p ap vini tou. Ou wè sa m vle di w la, paske pou w fè yon travay, pou Ayisyen ba w yon entèvyou, fò yo wè tout moun dèyè w. Pou tout Ayisyen dèyè w, fòk w ap fè yon malpwòpte senpleman. Se konsa l ye. Sa m vle di w la, oubyen se konsa l ye. But m kontan pou sakrifis la, jan m di w la w vini. Yeah, mèsi, man. Mèsi anpil, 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 anpil. Ou wè sa m vle di w la, m kontan anpil. E jan m di w la, si jodi a la tankou m pa ta la ankò, sa ap toujou rete kote ke yon fanmi m oubyen si m ta gen pitit, ka ap konnen ke gon moun, gon Ayisyen ki te apresye e ki te fè deplasman ki te vin fè sa. Ou wè sa m vle di w la, egal mèsi anpil, m apresye sa ankò. E nou salye lòt frero a ki dèyè kamera a. Wi, Creole Visual. Creole Vision. Wè, nou gen Creole Visual la ki te fè mach lan avè m, jis soti, kondwi avè m, m di mach kòmsi se mache nou mache la. Kondwi avè m, soti jis Boston avè m. Epi se misye ki dèyè kamera la, so Creole Visual, make sure nou follow misye. Ok, Creole Visual pou n al tcheke afè li yo. Anyways, de toute fason, je vous aime, Ilay li ye, Ilay l ap toujou ye. Mèsi paske nou gad videyo an. Epi pa bliye abone sou chanèl mwen an, kote nou wè l make subscribe lan, make sure ke nou al subscribe sou chanèl mwen an. E lè w fin subscribe, w ap wè ti klòch la parèt, m kwè ti klòch bagay ki fèt kòmsi yon klòch lan, klike sou li pou chak tan m poste yon videyo pou YouTube ka di w baw Ilay lage yon videyo pou w pa janm rate videyo Ilay yo. Ou konprann sa m di w lan? Ilay li ye, Ilay l ap toujou ye. Nou konn bagay yo deja.